Ok. Bonswa, bonswa. Bonswa, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm, e nou menm? Nou byen ak Jezi. Mwen renmen jan nou abiye, nou tou matche. Oh. Mèsi, nou menm tou nou renmen sa. Jimmy, kòman w ye? Bon, mwen gen yon ti grip la e mwen di Guylaine mèsi ki te voye kèk ti alkòl pou mwen k ap ede m avèk grip la, men apre sa mwen anfòm wi. Oh, ok, ok, ok. Se byen. E pou ou menm, e pou ou menm, kòman nou ye? Bon, nou trè anfòm, nou trè anfòm e nou kontan paske ou te voye envitasyon pou nou, sa fè nou plezi e n ap salye tout fanatik ou yo k ap gade nou la tou, epi tout fanatik pa nou yo ki ap vin sipòte w tou. E se yon reyèl plezi pou nou pase ti tan sa avèk nou. Ya, se yon bagay nou te sipoze fè chak mwa sou paj la, paske nou te rezève l chak dènye dimanch, oubyen chak yon dimanch nan yon mwa pou nou pran yon koup. E nou te fè yon ti poze avèk sa. Men nou kòmanse retounen avèk sa paske ideyoloji nou se chèche koup renmen, koup marye, pou nou eseye fè live, fè blag, mete distraksyon nan tèt moun yo. Ok. M konnen jan Brina renmen fè sa. Se pa vre? Mezanmi, n ap mande pou tout moun k ap gade nou yo, pataje live la pou nou kite like, ok, jodi a la nou lakay nwa sur blanc, ok, m panse yon pwochèn fwa, se lakay nou y ap ye. So, pataje si nou renmen sa k ap fèt la, pral gen anpil bèl ti plezi, anpil kesyon pral poze. E nou sipòte moun yo, menm jan wè nou vin sipòte yo a, pataje pou nou, epi fè kite kòmantè pa nou, epi n ap, e pou nou ka kominike avèk nou. Jimmy, ann pale, ann pale, kòman sa ye, man? E Ok. Men ou bliye yon bagay, ou bliye di moun yo abone tou, moun ki pa ko abone, abone. Fòk yo abone. Fè pou yo abone tou. Fòk yo abone. So, se yon bagay, kèlkeswa moun k ap pale avè m, yo di, Jimmy, e pa lè w ap fè live, ou pa janm di moun yo abone, e like, bagay sa yo. Se kòmsi nou pa twò fè sa vre, non? Nou pa, nou pa fè sa. Se kòmsi nou sèlman sonje pou nou fè sa lè nou fè yon videyo. Ya. M pa fasil sonje sa. Men sa enpòtan, wi, paske pafwa gen moun ki rete, yo renmen, men yo pa janm abone. Gen moun ki pa konnen ki kòman pou yo fè tou. Gen moun ki pa konnen kòman pou yo abone, e pa fòt yo. Wi, se vre. E lè fini, gen moun, bagay la konn tèlman bon pou li, li pa menm jwenn yon ti chans pou l al abone a. Li pa menm jwenn yon ti chans pou l al like, tèlman li dous nan sa k. Egzakteman. Antanke yon koup, m konnen nou jwenn sou entènèt la, bagay sa yo. Èske nou kapab fè yon ti rezime de istwa nou? Paske anpil fwa konn gen moun ki konn di, Jimmy, kòman m kapab jwenn yon etranje? Mwen di, ale sou entènèt! Ale sou nèt la, sou nèt la, ou Se yon kote ki pi fasil pou moun jwenn moun, se sou entènèt, wi. Ya! Pa egzanp, Ya. ou ka Ayiti, ou ka jwenn yon moun ki Etazini, ou ka jwenn moun ki Lafrans, nenpòt kote ou ka jwenn moun sou entènèt, wi. Nenpòt kote. Wi. Enben, antanke de moun ki te rankontre sou entènèt la, kòman nou kapab fè yon ti rezime de istwa nou? Ah, pale patwon. Sa, responsab se pou ou. Ok, bon. E, avan m kòmanse, m salye tout fanatik ki apèn ap antre la, tout moun ki fèk monte yo, m salye tout e sa k te la deja k ap tande nou. N ap mande nou pou nou abone, abone avèk paj Nwa su Blan, epi pandan n abone, n ap abone avèk paj Valiby tou, pou nou sipòte sa k ap fèt la. E bon, rankont mwen ak Bruna se yon bagay, m ta di se yon bagay ki enkwayab, paske se yon bagay ki li fasil konsa li te difisil, paske m pa t panse tou, m pa t panse a sa tou, ok? E rankont mwen ak Bruna se sou Facebook, kote ou wè nou ye la, se sou Facebook nou rankontre, ok? E se te yon 19 jiyè, epi m wè yon demann, yon demann dami sou Facebook, epi lè m verifye, m gade foto a, m di, a, sa tcheke. Gade yon pawòl, mesye. Epi, pandan Epi, men se mwen menm ki te voye demann dami pou li. Eh, wè, efektivman. Eh, yeah, se li ki voye demann dami ban m. Ou konprann m ap di nou an? Yeah, yeah. Li voye demann dami ban m. M aksepte, pandan m aksepte a, epi m kòmanse ekri l, men m ap ekri l an espanyòl, l ap ekri m an pòtigè, ok? Ok, talè, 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 talè. Bruna, poukisa ou chwazi voye demann sa? Gade, e kesyon sa m ekri pou m al poze l. Bèl kesyon, bèl kesyon, bèl kesyon. Kounye a la m pral reponn, ni mwen menm m pa konn poukisa. Mwen menm, m sèl sonje yon bagay, m sonje m te antre sou Facebook, m te wè yon lòt moun. Pa egzanp, m kwè lè ou nan Facebook, ou vle fè zanmi, tankou si se yon moun ou bezwen rive, yon paj ou rive bezwen 5000 ami. Mwen, m te wè yon lòt moun, lè m pral gade zanmi moun nan te genyen, m wè misye, epi m tou kanpe nan lòt la, m voye demann pou li. Men se yon bagay egzanp, m jis voye demann, m pa menm pale, m pa menm di anyen, tankou yon moun m bezwen nan Facebook mwen sèlman. Genlè m panse m di konsa, ah, m ap abòne avèk moun sa pou m ba li like, pou li ban m like, genlè se sa. Paske m pa menm pale anyen, m pa pale anyen, se li menm ki vin pale avè m. Epi e pa pale li pale non, li ekri yon anpil mesaj. Li ekri anpil mesaj, li, anpil apèl tonbe sou Facebook mwen. Epi m di konsa, oh, kiyès moun sa k ap rele m konsa? Epi m tou reponn li, epi li kòmanse pale, li kòmanse pale ak pawòl li a. Epi apre sa, li ale nèt. Wi. Ok, ou mèt kontinye Valiby. Wi, epi nan pale, nan pale konsa, nou rankontre 19 jiyè, epi pou fen jiyè 2019, e, ok, li aksepte ke nou ansanm, ok, men kounya la, pwoblèm ki pase, pwoblèm ki te genyen, li aksepte ke nou ansanm, men m pa pale pòtigè, li menm li pa pale espanyòl. Ou konprann? Sa vle di, pou nou kominike, li ekri m nan Google Traduction, li ekri an pòtigè, li tradui l an espanyòl, pou l voye l ban m, mwen menm tou, menm jan pou m reponn li, mwen ekri l an espanyòl, pou m tradui l an pòtigè, pou m voye ba li, pou len ka konprann lòt. Ou konprann? Ok, waw, waw, anpil demach. Nou fè anviwon yon mwa ap kominike konsa, m rive yon kote m santi m nwi, menm li menm tou li nwi, li kòmanse voye kòmsi l ap voye vokabilè ban m an pòtigè tradui an espanyòl pou m kòmanse aprann kèk mo. Ou konprann sa m di w lan? Epi defiyamezi m kòmanse aprann kèk mo, men lè m ap pale avè l, li pa fin tèlman konprann paske ou konnen lè w ap, ou konnen lè w ap kole mo ak mo, se pa yon bagay ki osi fasil, ou konprann? E bagay yo mal tonbe. Epi nan fen out, nan pati 15 out, li rele m, li di m, e li di m ap vin wè w wi. M di nan kè m, m di, ah bon, li gentan pran feeling. Bon, si l di m l ap vin wè m, si l di m l ap vin wè m, genlè travay m fè a genlè bon. Ya. E kounye a la, men a tout li di m l ap vin wè m nan, l ap vin rekonèt mwen an, se bon bagay ke m aksepte. Ok, m pase, lè m di w m pa aksepte, paske m pa t kwè, lè m sa ke m di m pa t kwè, ya. M pa kwè, paske se sa, se yon bagay ki vrèman difisil pou rankontre yon moun kòmsi sou Facebook, moun nan nan peyi l, mwen menm kote m ap viv la, kòmsi se pa, e pa la moun nan ye pou moun nan di w l ap vin wè w, se ke moun nan enterese, ou konprann? Ya. Tout li di m l ap vin wè m nan, m di l pa gen pwoblèm, men m aksepte, men m pa kwè paske pou m kwè fòk m ta wè biyè, tout bagay pou m wè ke l ap vini vre. Yes. Kounye a, m di la, m pa kwè non, m di pou m kwè, fòk m ta wè biyè. Epi, apre 2 jou, menm kote a, li voye yon foto biyè ban m, biyè ale retou ban m. M di, a bon, e bagay serye li ye. Kounye a, li achte biyè, lè l voye biyè a ban m, m wè l ap m wè l achte biyè pou premye septanm pou l kite Brezil. Premye septanm 2019 pou l kite Brezil, pou l rive 2 septanm Chili. Efektivman vre, l achte tikè, lè li rive Chili, E mwen m pa ka pale avè l. Jiska prezan m pa ka di anyen avè l. Pou m pale avè l, egzanp, m pran telefòn mwen, m ekri nan, menm lè m al dèyè lèpòt, m pran telefòn mwen, m ap ekri l nan Google Traduction. Anmwey. Konprann? Pou m montre l an pòtigè, li menm li ekri an pòtigè pou l montre m an espanyòl. Pou n kominike konsa. Prèske li fè yon mwa. Depi, li rive 2 septanm Chili, 2 septanm li rive Chili an, li vin fè yon mwa avè m, alò ke li vin konn kiyès mwen ye, pou l wè si se yon bon moun m ye, si l ka rete. Ou konprann? Pase fanmi li yo pa t vle kite l vini, pase yo di, ah, ou pa rekonèt, ou pral wè yon moun, ou pa rekonèt, èske ou fou? Non, sa parèt danjere. Wi, se yon bagay ki danje. Men li menm, kòmsi, m pa konn sa k te nan tèt li. M pa konn sa k te nan tèt li, li pa pè. Ou konprann sa m di w la? Non, m te pè, men m vini. Ok. Ban m kite l fin, ban m kite l fin, ban m kite l, non, ou mèt kontinye. Men fini paske ou konnen si m kòmanse di m ap tonbe ri, ou mèt ri. Non, ou mèt ri. Ou mèt ri. Non, ou mèt di, monchè. M ap kontinye ri. Di moun yo èske w te pè? Di yo kisa w te santi, kisa w te panse. Di yo kisa moun lakay ou te di w tou. Mwen te pè, mwen te, oh non, paske anpil fwa nou konnen gen moun ki soti, ki vwayaje nan menm peyi a, sa ka pase w al, pa egzanp, w al chache yon moun, w al rekonèt moun, moun nan se yon bandi oubyen li fè w mal, nenpòt bagay ka pase. Lè m te di fanmi mwen m pral Chili pou m rekonèt misye a, yo di, kisa w pral fè la? Ou pa janm vwayaje. Menm nan Brezil, ou pa konn al nan lòt vil, ou pral nan lòt peyi pou kò w. M di, epi mwen m prale, epi manman m di, a, epi fè m pale avèk mesye sa, epi li pale, men li pa konprann sa m ap di, non, li pa konprann sa l ap di. Epi gade pwoblèm ankò. M ap pale espanyòl, manman l ap pale pòtigè. Len pa konprann lòt. Ok, e mèsi a moun sa ki voye 50 etwal k ap sipòte Nwa sur Blan. Lè w fè sa, ou sipòte ansanm Nwa sur Blan. Mèsi, nou renmen w anpil, ok? A tout moun k ap sipòte Nwa sur Blan, ok? Epi, manman m vin mande sa misye ap di, mwen di m pa konprann tou. Li di, ebyen, kòman ou pral vwayaje nan lòt peyi si w pa konn pale lang peyi a, si w pa konn pale avèk misye? Kisa w pral fè la? M di, m pa konnen, m ap degaje pou m wè sa m ka fè. Li di, ebyen ok, m ap fè konfyans sou ou e pa sou misye non. Ki laj ou te gen lè sa? Ki laj ou te gen lè sa? 19 an. Oh! Tande! Ey, Bloom. Ou menm, Manman m t ap touye m. Ou menm se a 18 an w al Ayiti, ou menm. Wi, men se pa bon gason. Pa w la diferan. Pa w la diferan, Jimmy. Exactement. Pa w la tèlman diferan. Yeah, pa w la diferan. Ay, Epi e konsa, epi m di men m prale, Bondye avè m, li p ap kite anyen pase m. Epi, m ale lè m soti Brezil, premye septanm a 9 è, non, a minwi m kwè. A minwi, e pou m ta rive Chili a 10 è, a 10 è? Ou ta sipoze rive 10 è. M rive a 2 è di maten. Avyon an te gen pwoblèm. Yo fè avyon desann, yo fè nou soti. Mwen pase 12 è tan nan airport la chita. Tann yo ranje avyon an. Apre sa pou nou moute yon lòt avyon pou nou rive Chili. Yon gwo pwoblèm pitit, yon gwo pwoblèm. Lè, m di, mezanmi, epi si m rive nan airport la, misye sa li bouke tann mwen, li ale lakay li. Ki bò m prale ankò? Anmwey! M di m pa konn moute, m pa konn desann. Mèsi avèk Delson ki voye 200 etwal, mèsi k ap sipòte Nwa sou Blan, mèsi. Anpil love pou ou. Ok, mèsi. Kontinye sipòte ansanm Nwa sou Blan paske y ap fè yon bèl travay. E sa k fè w wè nou vin sipòte yo tou paske moun sa yo se bon moun yo ye, nou vin sipòte yo paske yo gen pou yo vin sipòte nou tou, ok. Pa kontinye pataje live la, kontinye bay moun yo love pandan n ap pataje epi n ap like. Ok, ann kontinye. Epi, epi mesye dam bagay la e konsa l pase, men gras a Dye, Bondye pa kite anyen anyen ki mal rive sou mwen, epi misye te yon bon moun, epi m tou rete. Yeah. Ok, mwen anvi tande de jan sa te ye lè nou te fenk wè. Tankou, kisa nou te fè? Sa nou te pale? Ah, nou pa pale, nou pa janm pale. Pandan nan airport la, nan airport la. Nan premye jou. Sa bèl, se yon bèl kesyon. Nou pa pale anyen, non. Ok, lè nou fèk wè, lè, egzanp, lè n fèk soti, lè n sot tcheke nan imigrasyon pou l soti nan airport la, sèlman sa nou wè, sèlman nou koke, nou gou, nou bay akolad, epi lè pa ka di lòt ni A ni B, kòmsi n nik koke l konsa n ale, n al nan Uber pou n al lakay nou, ou konprann? Paske len pa t ka di lòt anyen. Se pandan nou nan Uber nou pral lakay nou, epi mwen ekri nan Google Traduction an espanyòl pou l tradui an pòtigè pou l ka konn kèk ti bagay. Lè sa, ok? Epi nou pa t ka kominike menm. Li fè yon mwa Chili avè m, e mwa, tout mwa l fè a, se nan telefòn n ap kominike, sèlman telefòn. Kòmsi pa gen afè ou, pa gen afè Valiby ap ouvè bouch, nou ap pale, nou ap pale konsa. Men m kwè aprè yon 15 jou, li kòmanse fasilite paske gen anpil mo Espanyòl, an espanyòl ki sanble an pòtigè. Epi, Yes, yes. Wi, mwen pale an pòtigè avè l, li reponn an espanyòl. Wi, paske, mwen di w, paske espanyòl trè sanble avèk pòtigè. Wi. Konprann? Pandan mwa l fè avè m Chili an, lè l te vin rekonèt mwen premye fwa, mèsi a moun sa ki voye 500 etwal k ap sipòte ansanm nwa sou blan. Mèsi cheri, anpil love. Mèsi, rete, rete. Mèsi cheri. Jodi a, jodi a, y ap chaje m avèk etwal. Ok, mèsi pou love la, mèsi pou love la. Mèsi cheri, anpil love. Mèsi a Ketly ki voye etwal. Mèsi a tout moun k ap voye etwal pou k ap sipòte ansanm nan swiv la. Mèsi, mèsi. Wi, pou jan m di nou an, sa vle di, e tout mwa m fè, li fè Chili pandan l vin rekonèt mwen an, li pa t vini pou l te rete, li te vin rekonèt mwen pou l wè si m se yon bon moun, l ap tounen nan peyi l al dèyè tout bagay li pou l vin jwenn mwen. E konsa. Efektivman vre, se konsa. Li vini li fè mwa avè m, e nou fè yon mwa, ou konn mwa, ou konn Ayisyen, depi ou fèk wè moun nan ou konnen byen pase. M pa bezwen pale pou ou konprann sa m di w la. Yon mwa, yon mwa chak jou, ou konprann? Manje, sòti, al fè tout bagay. E chak jou n al yon kote, kòmsi yon touris k ap vizite yon lòt kote, plezi, ou konprann sa m di w la. Epi, bon, sa vin kòmsi li vin santi l kontan, epi apre mwa sa, E li tounen nan peyi l 4 oktòb. Lè l rive 4 oktòb nan peyi l, li di fanmi li, l ap retounen vin viv avè m nèt. Ok? Epi, bon, m pa konn sa fanmi l yo te di l jiskaprezan, m pa janm mande l sa fanmi l yo te di l, e li k ka di l. Mwen la, kisa yo di? Ou konn sa m renmen, ou konn sa m renmen nan paran, sa m renmen nan paran etranje yo, se kòmsi yo pa mare pye timoun nan. M ap sonje lè Courtney ap renmen ansanm avèk mwen, epi li, m pataje sa avèk paran l, Paran l sèlman di l, si w renmen gason w, fè chwa w. Se pa mwen, se pa mwen k pral fè chwa a pou ou. M panse li te gen yon zanmi l ki pa t twò renmen chwa, epi tou, papa di, e sa k fè mwen menm, m pa janm gen zanmi, pou lè m ap fè afè m, pou m fè afè m. Sa vle di, paran etranje yo pa mete timoun nan nan ti soulye, men sa pou fè, men sa pou pa fè. Sa vle di, se yon bagay mwen wè, se yon bagay mwen wè nan peyi etranje yo ki vrèman bèl, vrèman bon. Yo bay timoun nan libète. Bon, e pa timoun non, paske depi ou kite 18 an, ou pa timoun ankò. Wi, ou pa timoun ankò. Ya. Wi, se sa. Se sa, paske Blonde la menm, li te gen chans gentan gen 19 an, li te ka deside pou kò l, paske jan w di l la, peyi sa yo, depi timoun nan gen 18 an, li li k mèt tèt li, ok? Men yo pa ka sere timoun yo tou, mezanmi. Depi timoun nan fè 18 an, ou bay li konsèy. Li, depi li konnen bagay la bon pou li, li jis fè l, li sèl pa ka fè yon bagay ki pa bon. Ou pa mete. E sa fè paran, e sa fè paran madanm mwen li menm, yo, depi piti li te vle ale Ayiti, kòman cheri, ou ka di sa? Wi. Wi, Ayiti, egzakteman. Men m te vle pati vwayaje al lòt kote. Mèsi avèk moun sa ki voye 500 etwal k ap sipòte ansanm nwa su blan. Mèsi anpil love pou nou. Kontinye voye etwal pou ansanm nwa su blan epi pataje live la, lage l nan tout gwoup, pataje l a yon zanmi ou fanmi yo epi kite like pou sipòte misye pou mwen a madanm ni. Ya, wi cheri, mwen kontinye. E sa nou t ap di wi. E pa sa? M pa menm sonje kesyon. Se kòmsi lè paran pa t vle pati. Ah wi. E se kòmsi lè m te fin gen 18 an, m panse m te gen 3 jou depi m te fete fèt mwen. E m te jwenn chans pou m al Ayiti, m te tou ale. Konprann? Paske m te two swaf pou m pati, pou m al wè lòt kote. Ya. Ok. M konnen si nou rete nan istwa renmen, paske bagay renmen se yon bagay ou pa janm vle fin esplike, tèlman te gen bèl bagay. Toutotan w ap re-esplike l, se toutotan ou sonje yon nouvo bagay. Se ke nou p ap rete ladan l paske m konnen nou prale. Èske ou kapab di nou yon ti kras de kilti brezilyèn? M konnen Valiby poko janm al Brezil. Mwen menm mwen poko ale. Mwen poko ale. Mèsi avèk Pierre Stéphanie ki voye 75 etwal. Mèsi. Mèsi, mèsi. Pierre Stéphanie. Mwen m pa ka ba w manti. Mwen pa ka pale de kilti Brezil nan jeneral. Paske Brezil, li se yon gwo peyi. Yon egzanp. Anpil. Chak eta, moun yo yon ti jan diferan. Menm pale yo pale Ou konprann? Kote m soti, m pa bay manti, kote m soti, m kwè Ayisyen ki anba live ki viv Brezil yo konnen Nòdèch. M soti Nòdèch, kote Nòdèch la ye, se tankou yon kote apa nan Brezil. Se tankou yon kote, ezanp, kote moun yo di ki gen, bon, m ap di, ki twò sere, e pa yon ezanp yon kote ki tèlman devlope menm jan yon eta ki gwo, menm jan São Paulo, menm jan Rio de Janeiro, kote sa yo. Wi, li se yon ezanp, m ap di la, li se yon ti jan sere, e pa tout timoun ki fè sa m ka fè, e pa tout non, sa pral depann, sa pral depann di ki jan manman ou oubyen papa ou grandi w, e pa tout kote, men, di kisa m ka pale ankò? Di sa m ka pale ankò? Ah bon, m pa konn Brezil non, Blonde. Non, e paske e sa m di w m pa ka pale di Brezil an jeneral, paske chak kote gen yon kilti diferan. Sa vle di, jan w wè l la, sa vle di chak eta yo gen kilti pa yo diferan. Paske ou konnen Brezil, kòm Brezil gen anpil, anpil eta. Wi, Brezil gen anpil eta, sa vle di, e chak eta yo gen, menm eta yo pale diferan. Wi, egzakteman sa m t ap di a. Ou konprann? Ou wè si w te al Brezil, ou t ap pi fasil dekouvri bagay sa yo. Paske lè Courtney ale Ayiti, Courtney ap di, oh, gad kòman pèp ayisyen se yon pèp ki konn viv avèk moun, gad kòman pèp ayisyen se yon pèp ki vle ede moun, depi moun yo fè manje, tout moun ap separe manje, voye bòl kay vwazinaj. Sa vle di, lè Courtney te vin wè bagay sa yo nan kilti, mwen di, se vre wi. E pa m pa t janm remake tout bagay sa yo. Epi, yon lòt bagay tou m bliye di nou, mwen menm m pa ka pale ezanp di lòt eta, paske m pa janm vwayaje, mwen menm nan vi m, se premye fwa m soti lakay mwen, m soti nan eta kote m fèt, pou m ale yon lòt kote. M pa janm vwayaje, menm nan Brezil. Si yo mande si m konn kapital Brezil, m pa konnen. Si yo mande m si m konn São Paulo, m pa konnen. M gen fanmi la, tout fanmi manman m e la yo fèt, manman m se la yo, non, manman m se moun Bahia, men frè m nan se moun São Paulo, grann mwen se moun São Paulo, men mwen m pa menm konnen fanmi mwen, fanmi manman m, m pa konnen anyen, sèl nan telefòn. Sa vle di ou gen yon sèl frè? Non, m gen yon frè, m gen yon sè. Ah, ok. M t ap di, m t ap di ou prèske menm jan avèk madanm mwen. Men, frè, manman m ki konn vwayaje avèk papa m, manman m chak eta li fè yon pitit. Li fè mwen menm nan Nòdès, li fè sè m nan Rio de Janeiro, li fè frè m nan São Paulo. Men mwen menm m pa janm vwayaje nan kèk kote. M pa janm vwayaje menm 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 ditou. Se premye fwa m vwayaje, m kwè pou sa yo te pè. Lè m di m pral vwayaje nan lòt peyi. Paske yo panse konsa, panse non, ou pa ko menm vwayaje nan peyi w, ou pral vwayaje nan peyi moun. Sa ou pa... Wi. E premye fwa m vwayaje nan vi m. Premye fwa, premye fwa. Mèsi Frandy ki voye 75 etwal pou ansanm nan. Mèsi cheri, anpil love. Mèsi, mèsi. Ya, kòm nou t ap pale de bagay e pwoblèm. Paske tout moun wè nou sou entènèt la, yo wè mwen ak Rodney, n ap fè live, kè nou kontan. Yo panse nou pa gen pwoblèm. Tout moun gen pwoblèm. Tout moun gen pwoblèm. E se kòmsi jan de koup tankou nou, nou gen chans pou n gen plis pwoblèm ke koup nasyonal yo. Gon bagay, e avan nou kòm, mwen, kesyon ou poze a yon bèl kesyon li ye, yon bèl bagay ou di la a. Sèl sa m ap di moun yo, nou gen pwoblèm ke matematik nou menm. Konprann? Wi, paske, bon m di w bagay, e, koup ki gen kòmsi nasyon diferan, se koup ki toujou gen plis pwoblèm. Pou ki rezon? Paske nou menm, fason ke n abitye nan peyi nou, se pa konsa yo leve, se pa konsa yo abitye yo menm. Ap toujou gen kòmsi, ap toujou gen de bagay ki opoze. Ap toujou gen bagay ke ou vle, madanm ou p ap aksepte l. Ou konprann sa m di w la? Toujou gen, ap toujou gen pwoblèm. Pa ka pa gen pwoblèm nan koup sa. Mwen menm, bon m di w, mwen menm ak Blouna, nou toujou gen pwoblèm, men kòmsi, oh, moun p ap konnen. Egzanp, sa m sa lè m di moun p ap konnen, sa vle di, si nou gen pwoblèm, egzanp, nou gen pwoblèm, menm si nou te gen pwoblèm avan live la, nou te gen randevou pou nou fè live la, wè, n ap fè live la, nou cool, nou relax. Ou pa gen moun k ap konnen, men apre live la, nou gen dwa fè, nou gen dwa toujou rete ti fache. Gon pou m di w bagay, se yon bagay pou tout moun, m ta renmen tout moun konnen, kit koup ayisyen, ayisyèn, m ta renmen yo konn sa tou. Menm si w fache a madanm ou, men kòmsi gen de seri de bagay ou bezwen fè, oblije fè l, fache a gen dwa toujou la. Men sa pa kòmsi anpeche pou pa kontinye kòmsi fè travay ou t ap fè a. Ou konprann sa m di w la? Pou avanse. Mwen m ak Bruna, nou fache souvan, souvan. Oh, souvan, souvan. Pafwa nou moute live ak tout fache. Gen de pafwa m live ak Bruna. Nou tou fache, nou fache. Wi. Men nou fache. Men moun pa janm konnen. Men n ap fè live la, n ap relax, ou p ap konnen. Wi. Ou p ap konnen. Men lè live la fini, chak moun nan bò pa yo. Bouch mwen boude, m pa nan pale, m kite w la, kite m la. Wi. Ok, kounye a kesyon pa m pou nou, antanke de kilti diferan, ou pa konn peyi Bruna, Bruna pa konn peyi w, se kòmsi ou pa konn reyalite l vre, e Bruna pa konn reyalite w vre, ki estrateji nou itilize pou nou rezoud pwoblèm? Wi, paske m panse sa konn ede nou anpil avèk pwoblèm nou konn genyen, paske gen pafwa ou tèlman konn fè m fache, men kounye a m vin reyalize, ah, e sa k fè li fè sa konsa, paske m vin sonje sa m te wè nan Ayiti. Ou konprann? Kounye a m ap imajine m pa t gen eksperyans sa, kòman mwen t ap pran bagay sa? Ya, ya. Lè m fèk marye, talè wi m ap ba w reponn kesyon an wi. Lè m fèk marye ak Courtney 2017, 2018, 2018, 2019 nou Ayiti. Paske m pa t gen entansyon vin viv Etazini. Epi, gen kèk bagay mwen te konn ap fè Courtney, jan m ap trete l. Kounye a, m pa trete l konsa ankò. Rezon ki fè m pa trete l konsa ankò, se paske mwen vini nan peyi l, mwen wè kòman Amerikèn yo ye, mwen wè kòman manman l, papa l, frè l trete moun. Ti pwoblèm mwen te genyen Ayiti 2017, 2018, sa yo pa janm repete. Ya. Antanke ou menm, ou pa janm al Brezil, Bruna pa janm ale Ayiti, ki estrateji nou itilize pou nou rezoud ti konfli kiltirèl yo? Bon, ou poze yon bèl kesyon, se yon bèl kesyon. E m ap reponn ou a tout kè m, m ap reponn ou sensèman. E mwen menm ak Bruna, nou souvan, nou souvan gen anpil pwoblèm. Nou souvan anpil, anpil pwoblèm. Konprann? Men, pwoblèm ke m toujou gen ak Bruna yo, se paske li menm, e kòmsi kilti pa l, jan moun peyi l fonksyone, jan relasyon fonksyone, mwen menm, antanke Ayisyen, m pa abitye nan jan de bagay sa yo, nan jan de relasyon sa yo. Ou konprann sa m di w la? E, bon m di w, e, m ap di w sa, lè m di w pwoblèm m gen ak Bruna, m pa gen pwoblèm lòt bagay ke a Bruna, se yon sèl pwoblèm nou toujou genyen. Paske Bruna, m pa konnen si e renmen l twò renmen m, si e foul fou. Foul fou? Kòmsi. Fè respè w tande. Foul fou. Ou konprann sa m di la? Kòmsi. Menm si w pa e pase bò kote m, li pa santi l byen. Ou konprann sa m di la? Sa vle di, tout, sèl pwoblèm Bruna gen avè m, sèl pwoblèm jalou. Mwen pa janm gen lòt pwoblèm ankò. Menm, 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 janm. E sèl pwoblèm. Tout siwo sansib pou myèl yo, tout siwo sansib pou myèl yo. Yeah, m konprann. Ban m di, m konprann. E se, sa vle di, se sèl pwoblèm sa m konn gen ak Bruna. Sèl pwoblèm, sèl pwoblèm jalou an ankò. Men m ap di w bagay, men m ap di w bagay. Depi m pa fè jalou pou ou, frè m, m kite w nèt. Wi, depi m pa fè jalouzi pou ou, ou mèt kwè m kite w. Wi, m verite wi. M verite. Ki pwoblèm ou konnen Courtney konn gen avè m mwen menm? Ki gwo pwoblèm? Ki pwoblèm ou konn gen avè m? M ap eseye panse avèk kisa ou panse li ye. M konnen! M konnen. Èske ou sonje l? Well, mwen konnen l paske se Courtney. Di l! Ok, ban m ekri l, ban m ekri l, ban m ekri l. M pap kite w wè. Li kòmanse avèk A. Men m ekri l. Kisa l ye? Affection. Pi, se Kondi. Kondi. Ya. Ya. Sa se, wi, sa se pwoblèm, men kòmsi, kòman m ka eksplike sa? Gon moun ki di pou m, gon moun ki di pou m mache a linèt nwa. Mache kisa? Pou m mache a linèt nwa lè m ap mache. Ah wi. Ya, sa vle di, tout fi a oblije fè jalouzi. Petèt, petèt ou mete l nan yon sikonstans pou l fè jalouzi. Non, non, sa m pa dakò. M ap di w yon bagay. Fanm, fi, li sèl fè jalouzi depi li wè yon bagay. Depi li wè yon bagay. Mwen menm, si m pa janm wè ou fè anyen ki mal, m pa janm wè ou, egzanp, ou anvi fè anyen ki mal, m p ap janm fè jalouzi pou ou, cheri. Poukisa m pral fè jalouzi pou ou? Jamè. Men depi lè, men m pral di w yon bagay, depi lè, yon egzanp, ou rete avèk yon moun, ou renmen moun nan, ou konn pase mizè avèk moun nan, epi ou wè moun nan vle fè yon bagay ki pa bon nan do w, ou mèt kwè, konfyans, menm si li pa ko fè, men konfyans la pral kòmanse desann. Ou pral kòmanse pèdi konfyans lan. Paske yon bagay m toujou gen nan tèt mwen, m di konsa, depi lè yon moun anvi fè yon bagay, li nan tèt li deja, li ka fè nenpòt moman. Yeah. Ou konn pwoblèm nan Bruna avèk gason. Yo pa konn panse avan yo chwazi fè yon bagay. Ou konprann? Paske mwen menm, depi, pou egzanp, si yon gason, yon zanmi gason konn ap ekri m, mwen reflechi nan tèt mwen avan, m di, èske Jimmy t ap wè sa dwòl? Kounye a, kisa mwen fè? Mwen di Jimmy sa, m di, ban m di w, tèl gason ap ekri m, sesi, sela. Kounye a pou anpeche yon pwoblèm vini. Gason li menm, li just fè sa li deside fè, san li pa panse, san li pa reflechi. E se sa ki kreye jalouzi, sa ki kreye pwoblèm. Men gen yon bagay tou, mwen, nan tèt mwen, mwen panse nan yon relasyon, fi toujou renmen plis pase gason. Non, Mwen kwè sa, wi. Non, se pa yon kesyon fi a. Mwen kwè sa. Non, non, non. Wi. Se pa yon kesyon fi a toujou renmen gason plis ke gason renmen fi a. E pa sa l ye. Non, e pa sa l ye. E sa l ye. Non, e pa sa. Paske gen kèk ti bagay, kòmsi, gen kèk ti bagay lè gason wè fi a fè, gason an pa tèlman ba tèt li pwoblèm pou sa. Ou konprann sa m di w la? Paske si w kwè nan madanm ou, e pa tout bagay ou wè kòmsi, egzanp, egzanp mwen menm avè w la, si m, valè, valè, talè, egzanp mwen menm avè w la, valè gason m konn wè ki kou, mwen konn, ou konn di a, e, gade tèl moun ap ekri m bagay sa yo, E pa eseye, y ap di w, y ap di a moun nan m renmen w, renmen w, bagay sa yo, sa pa ba w pwoblèm. Men, men pou ou menm, depi w kòmsi yon moun ekri m, ou di a Valiby, e m renmen nou, m renmen w, bagay sa yo. Non, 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 pale bagay klè, mwen pa vin bay manti la non pitit. Kòman, pa gen manti k ap bay la. Non, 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 ey, non, non, pa vin bay manti la, pale bagay klè. Mwen menm se konsa bouch mwen twò gou. Depi m fin pale yon bagay, mwen pale l klè. Oh yeah. Pa, oh, pa, pafwa, Gen anpil gason epi kounya la depi misye fouye mwen nan bagay entènèt sa kounya la li pi rèd. Gen gason ki toujou vin di a Bruna ou bèl cheri, m anvi w, m anvi w, m anvi rete avè w bagay m toujou di mwen gen mari, m toujou koupe, m toujou koupe bagay la anvan li kòmanse vin fò sou mwen. M toujou koupe l. Men gason non, tout gason li menm depi yon fi di li renmen l, li di mwen renmen w tou. Men sa pa pwoblèm. Non, sa pa pwoblèm, monchè, ki bagay pa pwoblèm. Non, sa pa pwoblèm. Petèt, non, non, non. Petèt, nan kòmantè, moun konn di m, I love you, m just di yo, I love you too. Sa pa pwoblèm. Non, non, kòmantè sa pa anyen. Men, m konn plis di, mwen menm, m konn plis di, wi, we love you too. Non. M konn plis di nou renmen w. Nan kòmantè sa pa anyen, nan kòmantè mwen menm m di tout moun yo, tout moun ki di Bruna mwen renmen w, m toujou di mwen renmen yo, men an prive, jan moun yo ap pale yon ti jan diferan, non monchè, sa, li pa pran sou mwen. Sa madanm mwen sot di a, se reyalite. Gason pa twò renmen pale. Tankou mwen menm, si yon moun ap ekri m, m pa fasil di madanm mwen men tèl moun ap ekri m. Ou konprann? Si yon moun ap ekri m, m pa fasil di madanm mwen men tèl moun ap ekri m. Men li menm, tout ti detay, li kominike yo avè m. Ya. E lè, se kilti a sa, wi. Sa vle di, w ap jwenn nan kilti pa m, gason yo yon ti sans plis prive, plis sekrè, emosyon nou, nou kenbe, nou pa menm pale emosyon nou avèk zanmi gason parèy nou. Se kòmsi nou kenbe bagay yo. Men, mwen, fi nan Ayiti konsa tou. Men, wi, men, e fi jeneral, sa vle di se yon mond fi, yon mond gason k ap pale la, wi. Sa vle di fi nan Ayiti yo, yo renmen pataje avèk mari yo tou. Men w ap jwenn mari a pa twò renmen pataje avèk fi yo. Men Jim, m pral di w yon bagay kounya. Pafwa, sa ki nan tèt mwen, m kwè nan sa anpil wi. Pafwa, lè yon gason, yon egzanp, espesyalman gason, lè yon gason pale avèk madanm ou, li jis di w anvan, anvan, yon egzanp, paske ou konnen, gen anpil moun ki lè yo pale avèk yon moun, yo pa menm di sa, men, yon egzanp, si yon gason pale avèk madanm ou, yo, li di li renmen madanm ou, epi madanm ou pa dakò, li ka vin sou ou, li ka bay yon tripotay di madanm ou, pou yo fè nou de antre nan kont. Epi m kwè, e poutèt sa fi di anvan, anvan yon lòt moun vin fè tripotay, o anvan, yon egzanp, anvan ou menm pran telefòn madanm ou wè, egzanp, mesaj sa yo, ou ka panse yon bagay mal de li, menm si li pa fè, men ou ka panse. Ok. M kwè pou sa fi toujou boure wi. M kwè. Enben, pwoblèm sa, pwoblèm sa Bruna genyen an, se yon pwoblèm paske li renmen w twòp. Ebyen, lanmou, lanmou a yon bagay ki pa bon non. Non, ban m di w, finalman mwen menm, finalman m ba l vag, nan sans sa m ba l vag, paske m kite li mèt fè sa, m kite l pou ki rezon? Paske m gentan konprann li, m gentan abitye avè l, m gen 3 zan avè l la, m ap kouri sou karan avè l, m gentan wè ki jan de moun li ye, e paske, e anplis tou, m soti lwen avè l pou nou rive la. Men sa m pase nan men, nan men ti gason sa a. Nou de ansanm. Ok, an nou pase nan lòt kesyon. An nou pase nan lòt kesyon. An ale cheri. Ok, Bruna, mwen ta renmen konnen, tankou lè ou te piti, lè ou te yon jèn tifi, ki, kòman m ka di sa, ki vizyon ou te gen pou mari w ki nan, pou lavi w, se kòmsi, èske, ki tip de gason? Wi, èske tip de gason ou te gen nan tèt ou, li te tankou Valiby, oubyen ou te gen yon lòt imaj, menm ke se fizikalman oubyen mantalman, kòman sa ye pou ou? E Valiby, ou kapab panse pou tèt pa w tou, pou fi. Kounya, li mete nou, li mete nou gwo pwoblèm, tèt mwen, tèt mwen fèmen la kounya, wi. Tankou m ap ban nou yon egzanp, tankou pou mwen menm, san m pa konnen. Tèt li fèmen, kot tèt li ale? Di non, di pou li repete sa l di la. Tèt mwen fèmen la, wi. Ki jan de, kòmsi ki jan de moun ou ta renmen pou mari w, ou ta. Courtney pral ban nou yon egzanp pou li menm. Ay, Bondye o. Courtney pral ban nou yon egzanp. Wi, tankou pou, Non, mwen menm, m konprann sa l di a, wi. Ebyen, w ap pale anvan? Wi, m ap tann li fin reponn, apre sa m ap reponn. Se Talè, paske tèt mwen fèmen, talè, li konnen la. Talè, mwen. Mèsi avèk Pacas CRK ki voye 100 etwal pou ansanm nan sib lan. Mèsi anpil pou love la. Mèsi, mèsi. Mèsi. Esplike m. Egzanp, lè w te piti. Non, e pa, non, m konprann sa l di, men egzanp, ki jan. Ok, ki tip de, ki tip de gason w ta renmen gen nan vi w, fè vi w, e sa l di w. Tip konsa, bèl. Ki jan, ki fason, non, m pa ka, m pa ka di w. Non, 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 byen esplike, byen, byen esplike. Sa vle di, ou konnen depi tifi a jèn, depi tou piti nan laj 10 an, 15 an, li toujou di men ki tip de gason mwen vle. Li bezwen marye avèk yon gason ki wo, ki blan, ki nwa. Sa se fizikalman. Nan, nan, nan sa, m sèl ka di yon bagay, lè m te jèn, se lè m, se lè m kòmanse renmen avèk gason, m te kòmanse renmen yon ti, yon ti gason, m panse m te, m te ka marye avè l, sèlman. Non, talè, ban m di w. Premye, premye mennaj mwen, m toujou panse m ap marye avè l. M pa janm panse egzanp di, ah, m ap marye a tèl moun, moun konsa, moun konsa, paske li te. Wè. Mèsi avèk Valiby mal esplike kesyon an. Akim ki voye 200 etwal. Valiby te mal esplike. Mèsi Akim pou 200 etwal. Ya, Valiby te mal esplike w. Sa vle di, m panse Courtney kapab ba w yon egzanp de kesyon lan. Se kòmsi lè w te jèn fi ki tip de gason ou te dekri ou pral renmen. Egzanp, ban nou egzanp. Wi, tankou mwen menm lè m te jèn, mwen te toujou renmen gason ki nwa. Mwen te di tèt mwen, mwen vle yon gason ki nwa. Men m te toujou di, mwen vle marye yon gason ki wo. Kite m viv, mèsi kite m viv, 500 etwal, mèsi anpil. Mèsi, mèsi. M te vrèman, m vrèman kout, men menm ke sa, m te vle marye avèk yon gason ki wo. Sa se yon egzanp nan sans fizikalman. Yes. Sa ou te vle pou mari w. Kèk bagay ou te vle. Nan sa m pa janm panse non. M toujou di depi lè mwen renmen yon moun m tou avè l. Nan sa m pa janm panse san pou m. Li pou nan pa renmen kesyon koulè l menm. Wi, mwen menm m pa gen bagay sa yo. Depi m wè yon moun. Ok, ok, èske. M pa janm panse sa. Èske w te renmen gason ki, tankou m panse Valiby konn chante. Èske ou te di, wow, mwen renmen gason ki konn chante? Non. Ok, epi kisa ou te renmen? Tout moun gen yon tip de moun yo renmen. Kalite, kalite, ki kalite ou? Mwen lè m te timoun, lè m te. Blonde menm li renmen pou lanmou. Wi. Li renmen moun nan just la, li pa gen, kòmsi li pa gen, kòmsi yon kalite espesifik, li di a bon, m pral renmen yon enjenyè, m pral renmen avèk yon agwonòm, m pral renmen avèk yon sesi, yon atis, ou konprann sa m di w la? Just, li, kòmsi, ban m di w, nòmalman, e, e tou reponn kesyon Val, pou ou, Valico. Pou mwen, bon. Mwen menm, bon m di w, nòmalman, pa gen, e, m pa t kòmsi gon chwa, e, m pa t gon yon chwa vrèman, paske, e, mwen menm, mwen gen yon pitit avèk yon ayisyèn, ok? M ap tou, m ap, m ap tou ouvè, m ap tou ouvè parantèz sa, ok? Sa vle di, e, manman pitit mwen, e, ki se yon ayisyèn, e, m te renmen avè l lè nou vin gen 9 an renmen, nou te renmen tou piti. Alò ke lè nou vin gen 9 an renmen, li vin ansent, ou konprann? Epi li vin ansent, timoun nan vin fèt lè sa m te Ayiti. Timoun nan fèt an 2015. E timoun nan fèt, men kounye a la, m vin pral kite Ayiti an 2018. Epi lè m vin kite Ayiti an 2018 kounye a la, men m toujou ap voye kòb, lè sa m te Chili voye kòb, pran swen pitit mwen, okipe pitit mwen nòmal, nòmal, ou konprann sa m di w la. Men, ou konnen, pandan m lòt bò a, e moun lakay mwen ap rele m, y ap di m, oh, yo di, ah, entèl ansent wi, men jiskaprezan m konnen m pa moun nan. Ou konprann sa m di w la? E poutan, pandan m avè l la, pandan Blonde di m ap fè l ri. Kounye a la, mèsi a 500 etwal ou moun voye, mèsi anpil. Ke moun sa voye. Mèsi, mèsi. N ap di tout moun mèsi. Mèsi kite m viv. Blonde ri. Non, pou m di w, mwen m pa, jan pou m di w, ey, jiskaprezan, jiskaprezan, m pa, kòmsi m pa gen pwoblèm ak sa l fè a, paske chak moun gen, kòmsi gen santiman pa yo, gen moun ki ka, gen moun ki gen madanm yo oubyen mari yo ki vwayaje, yo gen pasyans, yo ret tann mari yo, madam la, oubyen gen konn fè ti pa chat, men kòmsi dèfwa, ou pa fasil jwenn yo ansent, ou konprann sa m di w la? Mwen menm pa m, mwen menm pa m nan, m te pa, m kite Ayiti an 2018, mas 2018, e depi nan, Depi desanm 2018, yo gentan di m li ansent. Mwen menm se yon bagay, se yon bagay ke m pa t janm kwè. Men kounye a, bon m di w a tout sa moun lakay mwen di m sa, tout sa, Kòm sa pouse w. A tout sa moun lakay mwen di m, men m pa kwè. Just m pa kwè, m di a bon. Si l te ansent, m panse l t ap mete m alèz, li t ap di m li ansent, bagay sa yo. Epi m toujou ap mande l, men m toujou wè l avèk djakèt, sof ke m pa konn pou ki rezon. M se yon nèg, m kijan m ye? Bon m di w bagay, mwen kijan m ye? M se yon nèg ki pran mafya, m fè l konfyans, kòmsi m pa pral nan kwenso, nan seri de bagay, menm si tande moun ap di tèl bagay, m pa, sa pa gade m. Ou konprann? M se yon bagay konsa m ye. Kounye a la, tout moun ap di m, tout moun ap di m, tout moun ap di m e bagay la, epi m vin pa kwè, men se lè m vin tande, timoun vin ak, dam nan fè pitit, li fè pitit. Bon, la kounye a la, relasyon sa a vin sanse kraze. Se yon relasyon ki kraze. Ou konprann? Kounye a, m just ap fokis sou pitit mwen. Mwen menm, men, pou m tounen sou kesyon ou te poze m nan, tip de moun, tip de moun ke m te bezwen nan vi m nan, m te bezwen yon moun kòmsi ki te nan menm liy avè m. Ou konprann sa m di w la? M te bezwen yon moun ki te nan menm liy avè m. Paske depi m piti, just m renmen, m renmen sinema anpil, brother. Pase, menm, pase, menm, menm, kòmsi nan fèt bò lakay mwen, m te toujou konn al jwe teyat nan pyès. Fèt bò lakay mwen konn fèt 2 janvye, m toujou ap fè bagay komedi, jwe pyès, konprann, chante nan fèt, ou konprann sa m di w la? Se stil de bagay sa yo m te renmen. Ou konprann sa m di w la? Se kòmsi se nan liy sa, se nan liy sa m te vle ye. Se sa k fè, lè. M te menm gen yon klèb. Se sa k fè Blouna, pandan Blouna vin jwenn mwen Chili, kounye a la, m vin jwenn yon ranfò. Blouna pa renmen rezo sosyo, li pa renmen rezo sosyo. Blouna renmen poste bagay. Epi ou pa fè yon bon chwa non. Kounye a la, li pandan m di w, tip de moun m t ap chache a, lè Blouna vin vini, m vin renmen ak Blouna, m di m pral entegre Blouna sou rezo avè m, Blouna di m, a, di Valiby m pa renmen rezo sosyo non, m di, M di m renmen li m renmen, si w pa renmen l ou oblije renmen l, kit ou timid ou oblije renmen l. Oh oh kòman sa? Ou konprann sa m di w la? Kounye a la e. Oh sa m t ap di la ap di m. M ap mete l deyò nan live la wi. Oh li di m oblije renmen non sa pa. Paske se de bagay m renmen, se de bagay m renmen se sinema epi se mizik. Ou konprann sa m di w la? Se bagay sa yo mwen renmen. Epi, lè m vin jwenn Blou, lè Blouna vin jwenn mwen Chili, epi, m kòmanse fè ti videyo, bagay sa yo, fè Blouna pale, Blouna pale pòtigè nan ti videyo ap di a moun al abòne a Valiby, tèl bagay, tèl bagay. Kounye a, defiyamezi, defiyamezi, m vin antre nan kòmsi nan fè live YouTube, fè ti videyo funny, fè ti bagay epizòd. Epi, m kòmanse pou yon ti level tou piti. Epi, Kounye a la, m vin kote, e Blouna, Blouna kòmsi pa renmen, pa renmen rezo sosyo, li bay vag sou bagay sa. Li pa chwazi fè bagay rezo sosyo avè m menm ankò. Kounye a, m rete la, m ap travay pou kò m. Sa vin rete. Pou mwen menm, lè m vin jwenn Blouna, m panse m tou jwenn yon moun ki nan menm liy avè m. Ou konprann? Ya. Paske lè m, paske li menm, li plis fokis sou Instagram. Li pa renmen bay Facebook, lòt rezo, sèl Instagram, li se yon moun li menm. E kote w wè l kanpe la, anvan live la, li gentan fè plis ke 50 foto, paske sa e bagay li fè l menm. Fè foto, poste sou Instagram, bagay sa, e sa a sèl renmen. Kounye a la, pou m tounen sou sa, Sa vle di, e mwen k vin konvèti Blouna an moun li ye la kounye a la. Kòman sa? Sa vle di, si w ka, si w ka wè, si w ka wè, si w ka wè Blouna kanpe devan yon telefòn l ap fè yon live avè m, m fè anpil efò pou sa. Ki efò w fè la? Premyèman, li te timid. Ah non, mwen toujou timid. E jiska prezan la, timid menm devan kamera la. M toujou timid, pafwa m tèt anba, m toujou timid, m pa janm kite timid non frè m. Ou konprann sa m di la? Sa vle di pou mwen menm la, e kòmsi moun, moun, kòmsi moun, ak stil de moun m te vle an, m sanse jwenn li paske m ap, kòmsi m ap konvèti Blue nan moun ke, moun ke m vle li ye a. Ou konprann sa m di w la? Malgre se yon bagay, se yon bagay ki fò e difisil. Ou konprann? L ap gade m. Non, li, pi bon, nou ale yon lòt kesyon. Ann al yon lòt kesyon pito. Ke, misye pa, li pa, li pa reponn sa w di la non. Non. L ap vin di li konvèti. Ya, ban m di w, ban m di w, lè, lè Bruna te di li, li toujou gen strès, li toujou timid lè l sou rezo, se tout moun ki konsa. Non. Se tout moun. Mwen menm lè m ap fè live, m konn strese. Madanm mwen konn strese. Sa konn menm fè w di yon bagay ke ou pat, m pa di ou pat sipoze di non, yon bagay ou pat vle di. Mantalman, ou konn ap di yon bagay e fizik, e, e, e nan bouch ou se yon lòt bagay ki soti nan bouch ou. Se strès ki fè sa. Tout moun strese paske Facebook se le mond ki devan ou. Se tout moun k ap bagay. Men antanke Bruna se pa yon moun ki te renmen rezo sosyo, li fè bèl efò. Li fè anpil moun ri. M panse li fè moun ri pase w. Yeah, paske mwen menm, m konn sa, m konn sa fanatik yo bezwen pou yo ri. Epi m konn kòmsi stil de kesyon pou m poze l, m konnen l pral reponn brital, m konnen jan l ap reponn nan moun yo pral ri. Ou konprann sa m di w la? Paske, ban m di w yon bagay. Tout videyo w wè m fè yo, kòmsi se pa yon bagay ke nou planifye non. Se yon bagay, se yon, se yon, m di, m nik met kamera, m di pou nou la vini. Epi m di a tèl kesyon, reponn. M di reponn jan w kapab. M pa bezwen konn jan w ap reponn la, jan w ap reponn. Se konsa. Kòmsi m pa janm fè, m pa janm konnen m fè yon bagay ki planifye a Bruna. Ni videyo, ni live. Anyen pa janm planifye. E sa k fè nou wè dèfwa. E sa k fè l tou paske li natirèl. E sa k fè nou wè dèfwa gen de bagay ki soti nan bouch li nan live moun konn ap di yo vilgè, yo betiz. Nou konprann sa m ap di nou an? Ay, e konsa Ayisyen ye. Yeah, paske m vle tout fanatik yo konn sa. Kòmsi yo toujou konnen ke se mwen k ap di moun nan men sa pou di. Yvette Pierre chérie, bisous ma chérie. Ou konprann? M pa janm di Louna anyen anyen pou l di, menm lè m ap fè videyo, lè m ap fè live. Epi m ap tou di fanatik yo, pi gwo pwoblèm Louna genyen, dèfwa l konn menm fache avè m. Dèfwa lè Louna wè yon vye kòmantè fè anba videyo a, sitou yo vin pale l, yo vin joure l, yo pale l mal, kòmsi apresa Louna e sou mwen l vin pale. Li di, wè, gade sa peyi, li di, li di, gade sa peyizan ap fè. Li di, wè, sa ban m degoutans m pa nan fè videyo ankò, bagay sa yo. E paske mwen pa abitye avèk yo konsa, mwen menm. Nan peyi yo pa abitye konsa. Jim, m ap, kounya la se mwen menm ki pral poze yon kesyon. Ou menm avèk madanm ou. Èske pandan ou ansanm avèk madanm ou, ou tande yon lòt, yon ameriken oubyen fanmi madanm ou k ap mande poukisa madanm ou rete avèk yon moun nwa oubyen avèk yon lòt nasyon? Sa se pou ou. No. M pa panse sa. Ou pap janm tande nan bouch lòt nasyon, se sèl nan bouch ayisyen m toujou tande. Ah Valiby, poukisa ou rete avèk fanm blanch sa? Poukisa ou rete avèk yon brezilyen? Sa se rasis wi. Sa se rasis li rele tou wi. Ebyen, men aprè sa, se yo menm ki di nasyon blan rasis, nasyon blan sesi, nasyon blan sela. E sa m pa renmen, m toujou di Valérie, m toujou di l, pafwa mwen pa gen kè kontan pou m moute sou entènèt avè w pou kèk, pou poutèt anpil ayisyen ki anba live. M toujou di l sa. Paske e pa tout, e pa tout moun ki gen bon lanmou nan kè. Depi w, m toujou di, depi w gen yon move lanmou nan kè, ou pa sipoze antre nan bagay moun pou w vin pale mal. Moun pa rele w anba, anba pòs moun, anba video moun. Si ou pa gen yon bon bagay pou w di, jis pa antre, jis pase l. Mwen menm, ou konn sa k fè madanm mwen ka sipòte l avèk de seri de bagay sa yo, se paske li te ale Ayiti, li wè reyalite a. Kounye a. Se kòmsi m te gentan konnen sa k pral vini. Ya. Se kòmsi m vrèman konprann jan Ayisyen an ye an jeneral, se kòmsi m konnen jan yo kapab kòmante, jan yo pral joure nou nan kèk sans, se kòmsi m te gentan. Ah, ebyen mwen menm, menm si m ale Ayiti, m pa janm abitye avèk bagay konsa. M pa bay manti. Ya. Ya, ou pa t prepare. Sa vle di, depi etranje yo ap fè yon live, yo pi souvan jwenn kòmantè pozitif. Sa vle di, yo pa twò jwenn kòmantè negatif yo. E sa fè, m konn di Courtney, pa gade kòmantè, depi ou fin fè yon live, pa gade kòmantè. Wi, se kòmsi pou mwen menm, mwen pa gade kòmantè yo jan li konn gade yo. Se li menm ki plis konn reponn paske pafwa m konn santi m twò deranje avèk stil de kesyon yo konn ap poze oubyen stil de bagay yo konn ap di nou. Se kòmsi sa just deranje m. E li menm li pa twò deranje. Sa konn gason. Mwen menm, e nan lise m te ye, m te gentan rabi nan lise avèk vye pawòl. Men sa ki mal, sa ki mal, mwen renmen gade kòmantè, paske nan, e mwen egzanp, nan 100 moun ki kite kòmantè, gen 99 pousan ki kite bon kòmantè pou ou, ou sipoze ba yo love tou. E pou sa mwen renmen gade kòmantè. Se pa pou sa m pa t ap kòmante non. Ou wè sa, avèk sa n ap di a la, ou wè sa n di la, chak videyo, si m gen 100 videyo oubyen 200 videyo sou paj la, Blouna li tout kòmantè moun yo kite. Pou ki rezon? Li toujou ap veye. Ou wè tout moun ki fè bèl kòmantè pou li, ah li kontan, li di Valiby gade, li kontan, li kontan la pou li reponn. Men tout sa k fè vye kòmantè, tout sa k fè vye kòmantè, li vini, li di li fache, li di Valiby gade, gade, gade sa moun, gade sa peyizan ap fè. Gade sa y ap fè. Avoye menm, avoye menm, m fache avè l. M pa menm pale avè l non. Avè m, m fè 3 jou fache avè l poutèt sa. Ey, mwen m kòmantè nan yon video ki se li menm ki prepare, pa menm tout video, se li menm ki prepare, li jis di Bruna, mete rad sou ou. E konsa li fè. Tout video m ap fè, m di Bruna, mete rad ou nan 30 minit m pral fè video. Pa gen yon video, pa gen yon video oubyen live li prepare avè m. M pa janm prepare anyen, anyen, anyen. Epi nou te fè yon jwèt, se li menm ki te vin a piman, se li menm ki te vin a lajan pou ezanp, li, chak kòb, wi, chak kòb mwen leve, si li reponn mal, Mèsi pou 200 etwal la, mèsi. Mwen mete piman nan bouch li. Epi lòt challenge, se li menm ki vin fè. Mwen pa menm gade ki manje li prepare pou mwen, m t ap mete rad sou mwen, m tande l ap frape bagay nan kizin. Aprè sa, li vin avèk yon bòl, li sere bòl la pou m pa wè kisa k gen anndan. Epi gen yon moun ki vin kòmante wè, Valiby fè challenge a Bruna, Bruna se piman li bay Valiby, epi Valiby menm se bonbon, gato, bagay sesi, bagay sela. Epi moun nan di konsa, se pou sa mwen rayi Ayisyen, yo toujou rete avèk vye blan ki sèl vle itilize w. M di Valérie, nan kisa mwen itilize w la? Ok, fon ti kanpe la. Tande, tande, ban m di w yon bagay. Nou tande sa l di la, m panse nou konprann. Poutèt, mèsi Nis yo ki voye 200 etwal. Mèsi, mèsi. Cheri, anpil love pou ou. Cheri, wi. Gade an jwèt konsa, gade tout etwal. Mèsi, bat bravo, y ap sipòte nou, bat bravo. Mèsi, ban nou love. Mèsi, mèsi, mèsi. Kontinye pataje live la, kontinye pataje live la pou nou sipòte moun yo, e moun pa nou yo ye. Ou konprann sa m di w non, Jimmy? Sa vle di poutèt kòmantè sa fanatik la fè a, m fè 3 jou m pa pale a Bruna. 3 jou, li fè manje, li fè manje, m manje. Konprann? Men nou pa pale, egzanp nou mete fim, n ap gade fim, men nou pa pale. Ok, nou kouche nan kabann, chak moun nan yon bò, fi nan yon bò. Manje a pare. Valiby ou grangou, manje pare. Ok? Men, m vin, pase m vin konprann Bruna, m wè Bruna kòmsi Bruna pa gen, kòmsi pou mwen li pa gen bon, li pa gen bon sans sou li. Pase, m di Bruna, m toujou di Bruna, lè m fè videyo avè w, pa gade kòmantè yo. Men depi w wè m chita nan salon, li kouri veye m, l ap gad kòmantè, l ap pase yo grenn pa grenn pou l gade. Kou l rive sou sa k pa bon an, l ap vin kote m, li vin montre m. Lè konsa, lè gen yon kòmantè ki pa bon, li vin montre m, sa deranje m. Poukisa? Paske se Ayisyen parèy mwen ki fè kòmantè a, sa deranje m. M vin wont, paske ke w vle l, ke w pa vle l, m ap mouri Ayisyen. Lè yon Ayisyen fè yon bagay ki mal, e mwen ki fè l, ki bagay la mal tou. Ebyen, chanje mentalite nasyon an. M pa ka chanje tout nasyon an. Moute sou entènèt, bay yo konsèy pozitif, fè yo chanje. W ap toujou jwenn moun ki renmen w, w ap toujou jwenn moun ki pa renmen w. Si se, depi w ap fè yon bagay, ou pa ka jwenn tout moun renmen w. Si tout moun renmen w, sa w ap fè a pa bon. Ou konprann? Mèsi Yvens ki voye 200 etwal, mèsi. Bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay. Pandan mwen ak Courtney, ou konnen nou konn fè live, n ap mache nan pak avèk chen nou. Pandan m ap mache avèk chen an, chen an twalèt, m al ranmase twalèt chen an. Nou konnen peyi etranje yo, depi chen an twalèt, fòk ou ranmase l. Dèske m ranmase l la, moun yo di, ou pa wè, li pran ti gason an pou restavèk, pou ranmase twalèt. Se pou ranmase. Restavèk mwen. E chen an, se mwen k achte l ak kòb mwen. Se Ayiti m achte chen an. Ak kòb travay mwen m achte chen an. M te kapab di, se chen, sa vle di, yo di. E mwen panse mwen plis konn ranmase twalèt yo ke ou. Wi. Paske m toujou ap jere chen an. Men nan moman sa, se telefòn nan m ap kenbe. Yes. Yes. Kot li kenbe telefòn nan. Epi m al ranmase twalèt la, yo di, ou pa wè. Li pran Jimmy pou ranmase twalèt. Bon, m di w bagay, Jimmy, ou wè mwen menm, pandan w vin sou sa, gen anpil bagay ke m te ka fè a Bruna, a Bruna plis sou rezo a wi, men dèfwa m konn dekouraje. Dèfwa m konn dekouraje pou ki rezon? Paske dèfwa Bruna dekouraje, menm kòmsi menm manje li, kòmsi li manje li strese, li di m bagay sa. Ou konprann sa m di w la? Dèfwa tèt li fè l mal, li konn wè kèk kòmantè ba li, tèt li fè l mal. Li di a mwen, bagay sa yo pa li di, wè, men wè, m gon lòt paj m fè pou li, rele Bluna. Paj sa, m kwè l gen anviwon prèske 15 mil abone. Li, semèn pase a, li fache tout sa k sou li, li di m pa renmen, m pa renmen bagay rezo sosyo, paske pèp ou a, pèp ou a, yo pa renmen sa k bon, yo renmen dekouraje moun twòp. Mwen pa bay manti, si se pou tèt mwen, m te retire tèt mwen deja, m pa bay manti. Sa vle di, Bluna te gentan di m li pa nan fè videyo ankò, se paske m di l fòk nou kontinye, nou pa kanpe, fè kontinye, paske Tèt mwen pa ladann se kè m ki kenbe pou mwen ede l wi. Paske si se pou mwen m te soti deja, gen anpil tan. Mwen se yon moun m pa tèlman gen pasyans. M se yon moun m pa tèlman gen pasyans. Depi m wè yon bagay, mwen egzanp, depi m wè w ap fè yon bagay ki pa bon, mwen di w. Konsa mwen ye. Pafwa lè m wè vye kòmantè sa yo, m tèlman anvi joure yo, m pa bay manti. Wi, Bluna konn santi pou li konn vle pou l ale ekri kòmantè pou l joure. M di Bluna, wè si w fè sa, m ap fache avè w, pa fè bagay konsa. Ok? Wi. Ou pa, Lè sa pase la, la m di ou pa ka reponn fanatik, non, sa pa fè sans. M pa konn wè atis ap reponn fanatik, ap joure. Non, pa gen bagay konsa. Pafwa lè m nan live, m wè yon kòmantè, m tou reponn mal tou, paske mwen menm m se yon moun, di, m tèlman gen edikasyon sou mwen. Depi lè ou vin pale ak edikasyon avè m, m ap pale avè w menm jan. Men depi ou vin moute sou mwen avèk vye edikasyon ou genyen, m ap reponn menm jan avè w. E konsa mwen ye. Wi. Pafwa moun joure moun nan live, wi, paske m pa gen pasyans avèk yo. Si w reponn konsa, moun ap gentan konnen ke yo deranje w, yo gentan akonpli objektif yo. E mwen menm m pa vle sa, paske m pa vle yo konnen ke sa te deranje m. E sa fè m pa twò, mwen li kòmantè yo, wi. Men, nimewo 1, mwen pa gen tan pou m li tout kòmantè sa yo, paske m travay 2 djòb kounye a. E se kòmsi m pa twò jwenn tan pou sa. Men tou, m santi sa te kòmanse deranje m, m just di, Jimmy, m pap twò rete nan kòmantè yo. Paske m santi sa ap deranje vi m, e sa ap dekouraje m pou m vle kanpe. E nou gen yon objektif pou chanèl la. Menm jan nou gen yon objektif, e gen yon pakèt bon bagay nou fè avèk chanèl nou, e mwen espere sa ankouraje nou, paske m konnen gen yon pakèt fanatik ki vrèman renmen nou, ki se kòmsi sa vrèman ede yo avèk strès yo gen nan Ayiti. M konnen anpil Ayisyen tout kote ap gade. Men, pou mwen menm, mwen plis panse avèk Ayisyen ki Ayiti yo, paske yo ap pase yon pakèt soufrans nan moman sa, pou yo jwenn yon ti amizman, yon ti plezi, yon ti bagay pou ede yo jere strès la. M santi bagay sa vrèman enpòtan nan moman sa. Ebyen, mwen vrèman felisite nou. Yeah. E Bruna, ou te di 90% kòmantè pozitif. Se ke bagay la gon efè l fè. Non, men Jim, kite m di w yon bagay kounye a. M pral di nou poukisa pafwa mwen fache. Paske mwen menm, mwen menm avèk misye, nou se yon moun nou moute sou entènèt, nou fè moun ri. Nou pa janm moute, egzanp, moute sou entènèt pou nou vin joure moun, pou nou vin pale mal de moun. Epi, e pou sa m di, poukisa yon moun bezwen moute sou entènèt pou li vin pale di yon, mal di yon moun ki li pa menm konnen? Gen anpil moun sou entènèt ou wè ki fè live k ap joure moun, k ap betize bagay, pale bagay, epi se ak moun sa yo yo bay love, yo bay lanmou. Epi nou menm ki pa fè anyen ki mal sou entènèt, moun vin betize moun, vin joure moun, nou anba live, anba video, men m pa, e sa m pa konprann poukisa. Ebyen, mwen konn poukisa, wi. Yo jalou. E jalou, yo jalou. Men jalou de kisa? Non, m pa wè poukisa kòmsi yon moun jalou, m pa wè pou ki rezon jalou. Men, entènèt la gwo, mezanmi, entènèt la fè pou tout moun. Wi. Konprann? Ebyen, yo menm, yo swete yo te nan plas ou. Yo swete yo te gen kouraj pou yo fè sa. Oubyen yo swete yo te gen yon bèl fanm konsa nan men yo. Petèt. Yeah. Wi, pou mwen, pou fini a sa Bruna di a. Nou tèlman rankontre pwoblèm, paske sa gen anviwon 3 semèn, yo te kòmsi gen yon moun ki pran yon foto Bruna, e kote li fè yon videyo, li mete chante lanmò ladan, li poste l sou TikTok. Wè, m te bliye sa. M jwenn de seri de moun k ap rele m, k ap mande m èske nou mouri, èske nou fè aksidan vre. Mèsi Aba ki voye 200 etwal, mèsi w ap sipòte nou a swiv lan, mèsi. Mèsi anpil. M tèlman jwenn moun k ap rele m, epi m vin rive yon kote, wè m rive yon kote la, M itilize 2 telefòn, sa m ap fè live la ak sa, paske moun nan gen telefòn pa l, Paske WhatsApp ke moun pa fasil pou jwenn mwen nan WhatsApp, li pa fasil kounye a la, paske m gen yon nouvo nimewo, fòk moun nan pwòch avè m pou jwenn mwen. Pou ki rezon? Paske m tèlman gen apèl, tèlman gen mesaj, m vin pa ka reponn tout. E tout ap rele w, m vin pa konn sa pou m fè menm. Ou konprann sa m di w la? Menm nimewo a ki te sou Messenger, m oblije retire l. Paske lè yo fin fè buzz sa sou Blue Night, yo di nou fè aksidan, nou mouri a. Lè sa l te nan, lè sa li te nan lè, minwi, lè minwi, minwi li te konn, ki lè li te Brezil pou manman w? Minwi konbyen? Epi nou te nan yon live. Epi nou live, pandan nou live sou Facebook, wi, moun nan fè pòs la sou TikTok, tout moun ap rele nou, di yo di nou mouri, èske se vre? Bruna mouri, Bruna mouri. Epi moun gade m di, mwen mouri vre? Moun gade m di, mwen mouri vre? Ou konprann? Epi menm kote a, li te, menm kote a, m tou fè l rele manman l, paske l te gentan 2 zè di maten Brezil. M di rele manman w, demen se si nou te nan TikTok li wè nouvèl la la, sa ka choke l, tou di l moun k ap bay manti sou ou. Ou konprann? Epi menm kote a rele manman l, manman l tou di l pou l kite rezo sosyo, efase tout bagay, TikTok, Instagram, tout bagay, efase tout bagay. Pou ki rezon? Paske moun Brezil pa abitye ak buzz. Yo pa fè buzz nan peyi nan Brezil. Brezil pa ka fè moun ap fè buzz la. Pa gen bagay konsa. Epi gen yon lòt bagay tou, mwen menm m konnen jan manman m ye. Manman m pafwa, nou pa menm gen anyen. Depi li rele m nan telefòn li pa jwenn mwen, li panse yon pwoblèm m genyen. L ap rele misye. Depi li pa jwenn misye, lè l ap rele l, mwen kriye l ap kriye. Mwen pa konn poukisa. Nou pa gen anyen men, tankou, egzanp, si li pa ko tande nou, li panse yon bagay nou genyen. M di, panse non, si manman m leve nan maten an, mezanmi, l ap wè videyo sa yo, pandan li leve, pandan 6 è Brezil, nou gen 4 è di maten. Wi, n ap dòmi lè sa. 4 è di maten? Non, li 4 è, nou gen, nou gen, non, wi, 3 è di maten pou nou, l ap rele m, l ap rele m, li p ap janm jwenn mwen non. Ebyen, mezanmi, moun yo, moun yo la pral yon ti sans tris wi, paske nou pral pase nan faz final la, paske ou konnen nou pa ka rete. Sitou mwen menm, li ap sware pou mwen, epi li, ou menm l ap aprè midi pou ou. Bon, mwen pou le moman la, kilè ki lè pou nou la? Nou gen 6 è 20. Li fèk ap fè nwa pou nou la. 6 è 20 nou. Ah, mwen menm gentan gen 9 è 20. Oh, wè. Konprann? M panse nou pral fè yon jwèt. Paske tout koup nou envite nan chanèl la nou toujou fè yon ti jwèt ansanm avèk yo. Sa vle di jwèt mwen pral fè a, se m pral gade nan nou de a kiyès moun ki konnen lòt byen. M ap di nou chak pran yon fèy kaye avèk yon plim pou n ka fè jwèt sa. Kounye? Ya. Mezanmi! Tèt chaje. N ap pran yon fèy kaye, nou chak ap pran yon fèy e nou chak ap pran yon plim. Epi pran non. Hey! Pa gen pwoblèm. Sa ki vrèman enpòtan nan jwèt sa, se pa gade sa lòt la ap ekri. Yes. Ou pa gade non. Hey, avan nou kòmanse jwèt la, n ap mande pou tout fanatik ki la yo pataje live la pou nou pou ankouraje sa. Pataje, pataje dènye pati a. Pataje l nan tout gwoup, ban nou love la pandan n ap fè jwèt la, ok? Ya. Ok. M panse Blue, Valery pa gade. Non, non, non. Bruna, Bruna, se ou k jalou, pa gade nan pa Valery. Non, m p ap gade. Non, se Bruna k ap ekri anvan. Wi. Non, non, se kòmsi nou de a mèt kòmanse ekri. Epi pran sa. Paske nou de a kòmanse ekri. Enben, al gen lòt plim, Bruna. Mwen gen la. Enben, Valiby, an atandan kòmanse ekri. Men li gen plizyè la. Li gentan pran plim li. Li gentan pran plim li. Ok. Nou chak ekri manje prefere nou. Manje pa l la? Non, non, non. Pa w la. Ekri pa w la. Ok. Ah, pou mwen? M ka ekri de, m ka ekri de. On sèl. Pou mwen? On sèl. Ya. Ah, ok. Bruna ap ekri manje prefere l, Valiby ap ekri manje prefere l. Mwen pa konn si mwen ekri byen non. Enben, se ou k pral li l. Ah, Se ou k pral li l apre. Mwen fini deja, wi. On sèl mwen mete. Ok. E sa mwen renmen nan nasyon yo. Yo tèlman vit. Mwen fini deja. Depi Jimmy ap ekri yon bagay, li pran 3 jou. Ann ale. Kiyès k ap montre ankò? Ekri mizik prefere nou. Mizik? Ay, talè mwen ekri twò gwo. Talè. Mizik prefere nou. Talè, talè. Men, met yon presizyon sou Bruna. Èske mizik prefere Bruna se mizik Ayiti pou l chwazi? Fòk ou di sa. Non, mizik prefere Bruna renmen. Nenpòt mizik, frè m. Se gason la pou konnen. Sa pa pwoblèm pou mwen. Nan tout mizik ki egziste nan mond lan, ki grenn mizik prefere w? Nimewo 1. La w tiye m frèt. Ki mele m sa? Mwen fini deja. Valiby ap priye nan kè l. La w tiye m frèt. Paske, m ap di w, paske mwen menm, m fè mizik tou, m gen mizik m fè, brother, m gen mizik sou chanèl mwen, m gen mizik tou, m te ka chwazi pa m. Èske se pa m pa ladan oubyen pa lòt moun? Pa w, pa w, mizik ou pi renmen. Enben, si m ap met mizik m pi renmen, e pa m m ap mete. Enben, degaje w. Non, pa di. Non, non, kounye a, li gentan di repons lan. Ou gentan di repons lan. Ou gentan di repons lan, kounye a ou pa ka chwazi l. Non, ou pa ka chwazi l. Men m ap chwazi yon lòt. Talè. Ya, bon, chwazi de. Ey, esplik talè, talè, m kole la, wi. Ma, e challenge la, li kòmanse sou kiyès? Sou ou? Non, n ap, li fin di Non, just ekri repons la m ap di yo. Men li di konsa, kiyès ki konnen lòt la plis, mwen egzanp, ou te, ou t ap sipoze ekri de mwen, mwen t ap sipoze ekri de ou. Ou konn poukisa, ou konn poukisa m di sa? Paske Bluna gen manje ayisyen li renmen anpil, gen manje Brezil li renmen anpil. Sa vle di, e sa k pwoblèm nan. Men, l ap mete youn. Tankou si m ta di Courtney ki manje w pi renmen, Courtney ap di diri kole. Se sa l pi renmen. On sèl, ok. Men pandan m ak Bluna, m ap, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Talè, m pa konprann non. Ki manje w pi renmen? Yeah. Ah, mwen menm. Wi, ou menm. Wi, paske lè li di konsa, kiyès ki konn lòt la, m panse egzanp. L ap poze kesyon, m ap reponn de ou, ou ap reponn de mwen. M gentan wè sa l pral fè a. Wi. Sa ap vini, sa ap vini. M gentan wè sa l pral fè a. Apre sa, li menm, li pral di, m pral poze l kesyon pou l reponn. M konnen ou di ou pa twò gen pasyans, men eseye Ah, ok, ann ale. Yeah. Ok, Ok, ou fin ekri mizik la? Fini avè m kounya la. Ou kounya, chwazi mizik lòt moun. Ekri mizik, ekri ki mizik prefere w fini. Ah, ok. Ekri yon wi, fini. Ou fini? M p ap chwazi mizik pa m, m ap chwazi mizik lòt moun. Yeah, yeah. Ok. Wi, menm kesyon nou tou lè de, men pa vòlè sou mwen, pa kopye m. Non, m pa kopye m, gade w monchè, m ap ekri sou pa m nan. Apre sa, Bluna kòmanse ekri koulè prefere w. Koulè? Ah, ok. Yeah, koulè prefere w. Yeah, bay mizik sa, l ap mete m nan gwo pwoblèm wi, man. Degaje w, degaje w, degaje w. M fini deja. Lè w fini ekri mizik la, Valiby, ekri koulè prefere w. Mwen tou konnen koulè pa l la. Ok. Ann ale, wè moun yo ap mete dife anba la, yo ap mete dife. Ok, ou fini? Ou fini ekri koulè prefere w? Mwen fini. Ok, lè w fin ekri koulè prefere w, Valiby, ekri plezi prefere w. Plezi? Ya, plezi prefere w. Plezi. Non, Bluna ap gen tout pa m yo nèt. Plezi, plezi. Ok, apre sa nou kanpe la. Ah, ok. M panse fòk ou chwazi yon senkyèm paske se yo. Ya, enben sa wi. Chwazi youn nan tèt. Ok, m ap eseye panse. Ok. Ou fini Valiby? Ou fini? M pa konn si Valiby fini. Li mèt di senkyèm nan wi, men dezyèm nan afè mizik la, li kole nan tèt mwen paske gen anpil mizik m renmen anpil. Mete yon moun. Ok, senkyèm nan se si nou t ap chwazi fè yon vakans yon kote, kibò nou t ap fè l? Kibò ou t ap fè l? Yon vakans? Kibò ou t ap fè l? Yon vakans. Vakans, ok. Si w t ap chwazi fè yon vakans, kibò ou t ap fè l? Valiby, si w t ap chwazi fè yon vakans, kibò ou t ap fè l? Nan yon kote? Nan peyi. Yeah. Nan peyi. Kèlkeswa kote a, peyi, katye, kèlkeswa, w pa konnen. Nan lalin. Sa bon bèl vakans. Yeah. Ok. Ou mèt fè challenge nan. Ok, lè nou fin ekri nou mèt di m. Mwen fini. Talè, talè. Sa ki enteresan, mwen ekri an pòtigè, mwen ekri an kreyòl. Sa m pa konn ekri an kreyòl, mwen ekri yo an pòtigè. Ok, pandan yo ap fin ekri, m ta renmen poze fanatik yo yon kesyon, se kiyès nou panse ki pral konn lòt la plis? Wi, kiyès nou panse k ap genyen? Èske Brina konn Valiby plis? Oubyen èske Valiby konn Brina plis? M plis panse l ap genyen. M plis pou Valiby. Non, mwen panse, mwen pou Brina. Mwen te avèk fanm mwen. Ok, Jimmy. M pa ka chwazi yon mizik non, paske se yon mizik ayisyen m ta pral chwazi. M pa ka chwazi yon mizik. Èske m ka chwazi yon djaz? Paske mwen, tout mizik djaz. Men kòman, chwazi yon mizik ke w konnen Bruna ap konnen. Non, sa m ap chwazi a l ap konnen l. Men, èske m pa ka chwazi yon djaz? Paske gon djaz m renmen anpil, m tande tout mizik li. Tout jounen li m ap tande la. M panse, men pa, m renmen tout mizik li fè. Wè sa w di a la, sa w di a la, si w mete l, ou gentan ba Bruna poul la. Bruna. Hein? Si w mete l ou gentan bay Bruna poul la, paske ou di tout jounen e li w ap tande la. Oh my God. Mwen menm, m sonje li tande anpil mizik. Ou ba l poul la. Oubyen fè yon X nan repons la. Mete nenpòt mizik monchè. Men Team Bruna gwo wi nan kòmantè yo. Team Bruna gwo wi. Wi, wi, tout moun pou Bruna. Y ap di Team Bruna. Nou wè Valiby ap goumen avèk bay mizik sa. Ah, m genlè p ap ka chwazi bay, m genlè p ap, fòk mwen chwazi mizik la. Ay monchè mete. Ok, ok, ok. Mwen, ok. Pou Valiby, efase bagay mizik la pou ou. Ok, mèsi, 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 ok. Apa li gen yon avantaj, li gen yon avantaj. Ok, m ap poze w lòt kesyon. Ok, mèsi, ok. Pou mizik la, m pase trè sou li. Bay sa m. Ou vle l efase pou ou, Bruna? Non, m pa vle efase pou li pèdi. Paske kesyon m mete la li pa janm. Ok, ou mèt rete avèk pa w. Ok. Ok, ki... Yeah. Ok, ki bèt ou pi renmen? Wi! Sa e nimewo 6 lan? Wi. Non, nimewo 2 a ki ranplase. Oh, nimewo 2 a. Bruna, ou pa bezwen ekri sa. Sèlman, Bruna, ou mèt chwazi si ou vle Valiby reponn bagay bèt la oubyen bagay mizik lan. Li chwazi bèt la, li efase mizik la, li mete bèt la tou. Nou pa bezwen, nou pa bezwen bèt paske li konnen. Nou pa bezwen bèt. Ok. Ok, ok. Ou panse mwen? Ok, challenge la pral kòmanse. Vote pou mwen mezanmi, fanatik Valiby, vote pou Valiby. Challenge la pral kòmanse. Vote pou Valiby paske m ap genyen. Ok. Ale chérie. Talè, m ap eseye panse avèk yon konsekans pou moun k ap pèdi. Ba yon konsekans? Ya! Oh, kisa nou kapab fè? Yon konsekans. Ok. Nan Ayiti, pandan nou t ap viv Ayiti, lè nou t ap jwe, toujou gen yon konsekans pou moun ki pèdi. M pa konnen si n ap dakò. Men pou nou menm, konsekans nou te konn fè, nou te konn fè, konsekans la pou mwen, se pou di ou pa dakò. Sa nou te chwazi pou moun ki pèdi, se fòk li danse, fòk li fè yon ti danse pou yon ti moman. Li pa bezwen yon long, yon long tan. Se kòmsi 15 segonn. Ou konprann? Yeah, that's it. Okay. Èske nou dakò? That's good, okay, yeah. N ale. Ok. Bruna, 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 ou di w ap Li timid, li di l p ap danse. M pa pèdi. Ebyen, ok, pou danse. Paske nan mizik la, ou pèdi deja. M pa bezwen konnen non, Bruna. Ok. Men èske w dakò ap danse a? Èske w dakò danse a? Non, m pa dakò menm la. Ou pa vle danse a, an pran lòt pou li. Ok, Bruna pa dakò danse a. Bon, ki konsekans, ki konsekans m te ka chwazi? Chwazi nenpòt. Ok, Chwazi. Ok, konsekans, m ap chwazi moun ki pèdi a e lòt moun nan ap satisfè w aswè a. Ah, mwen toujou fè sa. Ok, enben wi, sa se konsekans lan. Sa se konsekans lan. Ok, good, ok. Sa vle di, si Bruna pèdi, si Bruna pèdi, w ap satisfè Valiby. Si Valiby pèdi, w ap satisfè Bruna. Men depi, depi, San ou pa satisfè tèt ou. Men si li pèdi, epi li pa fè sa, depi m ap moute yon live fè zen wi. Li cho wi. Yes, yes, fè l. Demen wi. Yes, yes. Depi l pèdi, l ap satisfè w san l pa satisfè tèt pa l li. Ok, Ok? Nou la, nou la, pi rèd, ann ale. Ok, bèl jwèt, ann ale. Pataje live la. Ann ale. Ok, kounya nou mèt kenbe sekrè nou yo, paske youn lòt pa sipoze wè. Karine fèmen, Karine fèmen, li pa ka wè. Ok, fanm dabò. Bruna, èske ou kapab di m ki manje Valiby pi renmen? M ka di yon sèl oubyen m ka di de ou twa? Yon sèl? Yon sèl. Yon sèl. M pral di bouyon. Talè. M pral di bouyon. Bouyon, se vre Valiby? Kisa w te ekri Valiby? Mwen, mwen renmen bannann anpil, la pwason, men bouyon e bagay manje plis la paske mwen renmen bouyon anpil. E sa k fè si l ka chwazi de a, paske li gentan konnen li pral chwazi de sa yo. Men se bannann mwen ekri. Mwen renmen bannann ak pwason anpil. Ok. Ok, zewo pou Bruna. Zewo pou Bruna. Zewo pou, ah, ki pwoblèm? Ekri zewo pou li. Pa bezwen ekri sa. Bon, pou n ka sonje. Se pwen m bezwen sèlman. Mwen m vle Valiby satisfè aswè a mwen. Gason toujou satisfè. Non. Pa ka imajine. Gason toujou satisfè. Si nou fè sa 10 fwa, pa gen yon fwa nan 10 sa yo ke yo pa satisfè, non? Oh, ok. Non, m pa vle. Ann ale. Ok. Dezyèm kesyon. Valiby, èske ou kapab di m ki manje Bruna pi renmen? Sa l mete. Diri sòs pwa legim. Ah, mwen! M Mwen ekri de. Kisa w mete? Mwen ekri de. Men sa ki talè, talè, talè. Si m gen, di m gen, pa bay manti. Non, kite m di. Yon sèl. Ey, mwen ekri de. Men sa ki valab e sa k mwen ekri anvan, o nenpòt. Yes. Talè, non, talè, non, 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 Sa ki ekri anvan. Ebyen, men si m di yo panse manti. Men, gon kesyon pou n poze la tou. E nou k ap jije, fò nou di sa m di a èske l ekri l tou? E pou sa m mande w si. Èske nan sa l ekri a, sa m di a ladan l tou? Tande, men e pou sa mwen mande. Ya, gade, si sa Valiby, si sa Valiby di a ou ekri l, li bon. Li bon, paske ou te, paske ou te sipoze ekri yon sèl. Paske ou ba l de chans. Ba l de chans. Danje, danje pou Brezil. Wi, paske mwen ekri gato anvan, apre sa mwen ekri diri ak legim. Valiby gen, Valiby gen. Ou ba l de chans. E paske mwen t ap gade gato kòm yon desè. Paske e pou sa, e pou sa mwen mande, e mwen ekri de sa k valab e sa mwen ekri anvan ou apre? Li renmen manje gato, men m plis kwè, paske li renmen fè diri a san pwa legim, san pwa sa. Èske nou wè mwen ekri gato anvan? Wè, lòt la mwen kouvri. Men ban m di w, lè nou konn di ki manje ou pi renmen, m pa panse avèk desè non. Yeah. Paske m wè li nan kategori pa l. Ok. Kounya, e Blouna, si w te ekri de repons pou yon kesyon, efase yo. Ah. Efase youn. Ekri yon sèl repons pou rès kesyon yo. Ah, non, efase sa mwen ekri de. Ok, Valiby, kounya, ann ale cheri. Pwochen kesyon. Ok. Kiyès? Brina? Wi, Brina. Di m ki bèt Valiby pi renmen. Chen. Li gen. Men mwen menm, mwen t ap reponn sa pou Valiby paske li fè yon mizik. Dog. Li gen, li gen, li konnen mwen renmen chen anpil. Yeah. Ok, Inayi. Yeah. Èske nou gen yon chen? Non, nou pa gen chen pou le moman la, paske nou pa vin pou nou rete kote nou ye, sa k fè nou pa gen chen. Men, m te gen de bèl chen, m kite yo chen, kado m fè, kado m fè kado yo. Yeah. Ok. Valiby, di m ki mizik Brina pi renmen. Men m pran w la. Men m pran w la. Non, eskize, paske ou te retire, ou te retire bay mizik la, ou te di nou retire. Pou ou. Li di pou Pou ou, Ah, pou Bruna? Ok. Wi. Pou Bruna. Wi, pou mwen. Bon, mwen. Men m pran w la. E E pa, ok, m ka ede w. E pa yon mizik ayisyen. E pa, m konnen e pa mizik ayisyen w pral chwazi. M gentan konn ki mizik w ap chwazi. Yon mizik m toutan tande la, lè m tande m chante l byen fò. Yon mizik ki rele Piedra Negra. Non, e pa li. Ou tou pèdi. Morango do Nordeste. Enben l pèdi. Men èske e pa mizik la sa? Non. E pa li? Non, Pantera Negra ou di la. M pèdi. Ki mizik? Ki mizik ou pi renmen? Morango do Nordeste. M pèdi. Morango do Nordeste. Mwen kwè li di frèz, frèz ki soti nan Nòdès. Konsa li rele. Ok. 1 a 1, Valiby pèdi yon kesyon, Bruna pèdi yon kesyon. Ok, mesye, eh, mesye k anba live la, vote pou mwen, pataje live la, paske m ap gen, m pap fè nou wont, ok? Oh, ou pral gen. Bon, m vote pou mwen menm. Ok. Bruna, di m ki koulè prefere Valiby? Nwa. Li gen. Oh! Woup woup! 2 1, ann ale. 2 a 1. Ok, Valiby, di m ki koulè prefere Bruna? Pa poze non, e sa w ekri pou w di, wi. Pa poze non, pitit. Non, e nan pòl la pou m bat. Non, e sa w ekri pou w di. Ki koulè Bruna pi renmen? Mwen pa konn anyen. Ann ale, se ou m ap tann. Mete m sou bout la. Wouj. Wouj? Wouj? Bruna. Wouj? Wouj. Non, non, te te mete. M pa konnen non, wouj. Wi, se wouj. Ah. Ok. 2 a 2. Ouais. Bon sou li. Sa se katriyèm nan? Yeah, plezi. Ok. Bruna, di m ki plezi Valiby pi renmen? E bon, sa ou t ap poze kesyon sa? Di m plezi Valiby pi renmen. Valiby, li renmen bwè. Bwè alkòl, fè mizik. Bon, sa, ok. Bwè, tande mizik. Èske se sa? Wi. Se sa ou te mete? Li pèdi, wi. Mwen pèdi? Wi. Pase, m wè m tande mizik, men kòmsi m pa pran sa kòmsi pou yon plezi. Plezi, plezi m renmen, men m ekri l la, paske foutbòl m renmen jwe. Foutbòl, foutbòl, foutbòl. Ah, mwen bliye foutbòl, wi. Mwen bliye. Gason ayisyen se menm bagay. Foutbòl. Tout gason ayisyen. Paske, paske, mwen m di w, pandan Meksik la la, mwen nan 2 chanpyona, kote fout, kote boul la frape a, yo rele m m ale. M te mèt wè, yo konn rele m la lannuit m ale. Mwen bliye. Yeah. Paske e sa m pi renmen. Ti sourit, ti sourit nan Ayiti. Edson Boiron, kòman w ye? Mèsi, brother, mèsi. Ou konprann? Ok, Valiby, konbyen Valiby la? 3? Nou 4 la, m sou 4. Kòman? 2 a 2. Kòman 4? 2 a 2. Kounye a, ann ale pou Bruna, kounye a la. Konbyen li ye? Wi. Wi, Valiby, di m ki plezi Bruna pi renmen. Men bon la. Fè bagay. Manti. M pa konnen non. Non, plezi m renmen pati, fè foto, e sa plezi m pa nan fè bagay. Ok, ok. Non, wi, ok, vwayaj. Voyaje, sa plezi m pa nan fè bagay. Vwayaj. Bagay pa plezi. Vwayaj. Bagay se yon nesesite, fè bagay se yon nesesite li ye. On plezi, on plezi li ye tou. On plezi li ye, son plezi li ye, plezi li ye. Ok, ou pi, ok, ou pi renmen plezi sa ke pati? Non. Ebyen. Wi. Ok. Wi. Ok, nou nan senkyèm kesyon. Kounye a, si youn jwenn repons lan, lòt la pa jwenn, l ap tou genyen. Si pa gen pèsonn ki jwenn li, oubyen si nou tou de jwenn li, n ap oblije chèche yon lòt kesyon. Ok. Yeah. Ok? Yeah. Kisa l te ye? Ok, bay vakans la. Vakans la. Ok, Bruna, si Valiby t ap chwazi yon kote pou fè vakans li, pou pase vakans li, ki bò li t ap pase l? Dubai. Dubai? Se vre Valiby? Eh, li pèdi. Ay fout! Ki bò te mete? E, E pa Dubai? Maldiv. Maldivas. Ah, men Maldiva ou vin konnen la aprè, aprè m fin montre w, se mwen menm ki montre w Maldiva. Yeah, se sa. Ou pa janm pale de Maldiva avan. Paske m pa t konn peyi a, li montre m li, lè m al fè rechèch sou peyi a, m ap gade bèl bote ki gen nan peyi a, mwen, just m renmen peyi a. E li m chwazi, se li menm mwen ekri, se li mwen ekri, men li, Maldiv, se li mwen ekri. Yes, yes. Ok, ok. Valiby, ki kote Bruna t ap chwazi pou vakans li? Nan, nan, e... M ap tann. Ou tou pèdi la, depi ou di sa. E... Ki peyi, ki peyi, ki peyi li pi renmen pou mwen? Ki peyi li konn? Ok, Nigeria. Ki bò? Nigeria. Ok. Bruna? Mwen ekri Afrik, men pa Nigeria. M gen. Mwen ekri tout nèt. M pa bezwen konnen. Li ekri Afrik. Nigeria nan Afrik li ye. Eben, li genyen, wi. Nigeria nan Afrik li ye. Wi. Li genyen. Oh. Misye genlè, misye genlè se yon bòkò li ye. Bòkò. Li posib. M te di, m te di mesye yo m pa fè yo wont. M te di yo m pa fè yo wont. Yeah, mwen menm sa m di se sa. Mwen m son gason ki gen chans, pawòl, pawòl mwen lou. Yeah. Konnen, depi yo mete ti kado sa devan l, ke se sa k prim nan, yo pa pèdi. Yeah, paske, paske m konnen, m konnen li renmen Afrik anpil. Ou konprann sa m di w la? Paske m toujou gen rèv pou m al vizite Nigeria avè l, ou konprann? E m konn pale de Nigeria avè l tou, li, m konn wè kòmsi entansyon l, li konn di m li ta renmen ale la. E sa fè m chwazi Nigeria. Ou konprann? Enben ok. Aswè a, aswè a baz pa fè anyen, just kouche tankou yon mò. Li toutan fè sa wi. E, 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 Non, e pa, non, pou m di w, e pa kouche yon mò, si n ap pran plezi m fatige, ok, m ka kouche, ok, just. Non, se konsekans la li pral peye. E, e, Non, bon, bon, Fanatik, fanatik di pou nou retounen match la, match la pa fin bon. Oh, nan kòmantè, nan kòmantè yo. Non, on lòt fwa. On lòt fwa. Ebyen, ok. M panse avan nou ale kòm e kòmansman an se de pwoblèm ki konn genyen nan koup yo, ki konsèy ou ka bay nan koup ki gen pwoblèm e kòman pou yo jwenn yon konsansis ansanm? Paske ap toujou gen pwoblèm, se jis kan yo mouri pwoblèm ap fini. Ki dènye konsèy ou pou koup sa yo? Bon, konsèy ke m ap bay koup ki konn gen pwoblèm yo, dèfwa konn gen de seri de ti pwoblèm ki ka rezoud trè senp, yo vin kòmsi fè yon gwo, tounen yon gwo pwoblèm ki vin kòmsi ki vin agrave bagay la plis. Ou konprann sa m di w la? E mwen menm tou, sa te konn rive m oparavan a Blouna, lè nou konn gen ti pwoblèm, m konn kòmsi, m son nèg, m trè saj, m pa renmen moun fè m fache. E konsa m ye, m pa renmen moun fè m fache. Ou ka wè m toujou poze m, m pa kòmsi m pa nan kont a moun, men kòmsi si gon moun ki vin fè m fache, kòmsi pou yon bagay ke m pa fè oubyen yon bagay ke m gen rezon, w ap wè kòmsi m tankou yon moun fou, ou konprann? M ta kraze, m ta brize, ou konprann sa m di w la? Voilà, m di w la, e konsèy ke m ap bay tout moun ki konn gen diskisyon a madanm, a mari yo, dèfwa lè nou konn gen ti pwoblèm yo, pandan pwoblèm nan fèk pase a, pa kòmsi pa kouri fè diskisyon, eseye reflechi avan, avan kòmsi nou trete pwoblèm sa. Paske si w pa reflechi avan w trete pwoblèm nan, sa ka koz ke moun sa yo, de moun sa yo separe. Ou konprann sa m di w la? Rapid. Rapid. Mwen menm, e sa k fè, toujou, kòmsi toujou kite moral ou pi wo, kòmsi ke tèt ou. Paske lè w fache, jan tèt ou vin ye, ou vin cho, tèt ou vin cho, ou pa reflechi menm. Si w pa gen moral pou w jere pwoblèm nan, ka gen anpil bagay mal ki pase. Se sèl konsèy sa m te ka bay mwen. E pa sèl moral non, pasyans tou wi. M kwè pasyans an nimewo 1. Paske ou konnen depi ou gen yon pwoblèm, ou sipoze gen pasyans pou w chache yon fason pou w ranje l. E pa sèl nan kesyon, egzanp, nan yon relasyon. M kwè nan vi tou, depi ou gen yon pwoblèm nan vi ou, nan yon relasyon, nan nenpòt bagay, depi se pwoblèm li ye, ou bezwen pran pasyans ou, reflechi pou wè kijan ou ka ranje l sa. Paske depi ou fè bagay, egzanp, ak tout fache, ak tout kòlè sou ou, li p ap janm ranje. L ap kraze, l ap vin pi difisil pou ou. Epi tou, avan nou ale, M gen konsèy m ap bay tout zanmi ki anba live la. Paske se yon kesyon ke m toujou wè konn poste, yo konn ap poze anba videyo. M pa konn si sa konn rive w anba videyo pa w. Kesyon li ye, yo moun yo toujou, dèfwa m toujou jwenn kesyon kote moun ap di, Ey Valiby, poukisa se avèk yon blan w al rete, poukisa w pa rete avèk yon ayisyen? M ap reponn kesyon sa a nan live la. M vle tout fanatik k ap gade nou yo konnen Nou menm, nou pa gen pwoblèm avèk Ayisyen, nou pa gen pwoblèm avèk Ayisyèn. Mwen menm, dayè m di l ke, m toujou di l, m toujou di, manman pitit mwen, se Ayisyèn li ye, m pa avè l ankò paske m gen Blouna, m gen yon lòt moun nan vi m. Ok, m ap jere vi m yon lòt fason kounye a la. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, se pa Ayisyèn ke nou menm, pèsonèlman m ap pale pou tèt mwen, se pa Ayisyèn ke nou menm ke nou pa t renmen. Se chwa nou fè a kounye a la, li gen dwa pa Ayisyèn. Men sa pa vle di nou rayi Ayisyèn pou sa. Paske, lanmou an, lanmou an se yon bagay kòmsi li manifeste kote l vle. Kòmsi se pa, se kòmsi se pa li otonòm. Kòmsi se kè w ki pale. Ou gen dwa, ou gen dwa jwenn moun nan w avè l, ou pa bezwen konn ki nasyonalite moun nan, li pa yon pwoblèm. Nasyonalite moun pa pwoblèm. Ou konprann? Nasyonalite moun pa pwoblèm. Kòmsi se lanmou an. Se kòmsi si Blouna pa t renmen m, si m pa t renmen l, si madanm ou pa t renmen w, ou pa t renmen madanm ou, madanm ou te ka avèk yon amerikèn parèy li, Blouna te ka avèk yon brezilyen parèy li. Avèk lòt nasyon. Avèk, oubyen avèk yon lòt nasyon. Nasyon yo pa pwoblèm nan. M vle nou konn sa, m vle nou konnen nasyon yo pa pwoblèm. Lanmou pa konn koulè. Pa gen koulè, brother. Li pa gen langaj. Se renmen moun ki renmen w, ou konprann? Yeah, li avèg. Li pa gen pwoblèm nan bagay sa. M vle tout fanatik konn sa. Paske m vle yo sispann kritike kòmsi yo kritike m anpil, m pa konn si yo fè kritik sou m, madanm m pa konnen. Yo kritike, yo kritike nou anpil, men kòmsi le pli souvan moun ki fè kritik yo, le pli souvan se menm moun k ap viv nan peyi etranje k ap viv reyalite a ki plis fè kritik. Se pa moun Ayiti non. Le pli souvan, anpil moun k ap kritike, se pa moun ki Ayiti non. Pou ki rezon? Paske ou ka wè ki kote y ap viv. Pou ki rezon m di w sa? Paske mwen menm, lè m ap gade statistik videyo, statistik live ke m fè, se moun Ayiti, moun k ap viv Ayiti ki gade nou plis. M pa konn si w swiv sa. Se moun k ap viv Ayiti ki gade nou plis. Petyonvil, Okap, Kap Ayisyen. Fòk ou swiv statistik live yo wi. Moun Ayiti yo, moun Ayiti k ap viv Ayiti yo, yo jwe yon pakèt wòl nan, kòmsi nan sa n ap fè la a wi. Ya, yo konn 52 pousan, 60 pousan. Yo gade nou anpil wi. Ou konn sa m di w la? Men sa pa vle di m pa di kòmsi moun ki nan lòt peyi se pa gade nou non. Non, se pa sa m di. Men m vle w konprann kòmsi le pli souvan moun ki plis kritike se moun k ap viv nan peyi etranje, menm k ap kritike kòmsi Ayisyen parèy yo k ap fè kòmsi de seri travay. Mèsi ak moun sa ki voye 200 etwal k ap sipòte ansanm nan. Mèsi, mèsi anpil. Paske sa w di a, sa w di a, lè yo fè kritik sa yo, mwen al swiv yo, mwen wè nan ki peyi yo ye. Ou kapab wè sa. Wi, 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 se sa m, men se sa m di w. Se sa m di w. Paske mwen, m vle, kòmsi mwen, m vle Ayisyen retire sa nan tèt yo. Pa gon kesyon koulè nan renmen, pa gon kesyon koulè nan lanmou, non pa gen bagay konsa. Paske, Bon m di nou yon bagay, se pa, se koulè k sèlman k diferansye nou, men nou tout se menm moun, se menm, kòmsi nou gen menm, nou gen de men, nou gen de pye, nou gen de je, nou gen, pa gen diferans, se koulè a, koulè a pa vle di anyen, ou mouri, pa gen afè koulè, pou mouri, tout moun pouri, pa gen afè, pa gen afè koulè nan bagay konsa. Nan, nan. M ta renmen pou tout Ayisyen, sa m ap di a pou yo tande l jodi a, pou yo sispann kite sa, paske yo tout ap di blan rasis, yo pi rasis ke blan. M vle yo retire sa nan tèt yo. Yes. 200 000 fwa. Yes. Oh. M vle retire sa nan tèt yo. Paske mwen menm, bon m di w, lè m ap mache a Bruna, m konn al nan makèt a Bruna, nan mache a Bruna, m ap pale kreyòl avè l, blan yo ap mande l, ey, ki nasyonalite w, ki lang w ap pale la? Lè l ap di e kreyòl ayisyen l ap pale, m santi m fyè menn. Paske y ap di, oh, jan bagay sa difisil, kijan w fè pale l? Lè konsa li tonbe ri. Paske depi l ap pale lang lan, y ap konnen ayisyèn li ye. Ou konprann sa m di w la? Mèsi a moun sa ki di moun Nouyòk gade nou anpil la. Nou konnen, nou pa di moun kòmsi ta di nou pa gade moun. Kòmsi se yon egzanp n ap pran sou, kòmsi sou statistik n ap pale, ok? Se bon pwoblèm. Men pousantaj ayisyen, pousantaj moun k ap viv Ayiti yo pi fò. Yeah, se sa. Mwen m pa vle jan de jalouzi sa yo. M pa vle jan de jalouzi sa yo. Ok? Paske lè ou jwenn yon etranje renmen kilti w, renmen peyi w, l ap ba peyi w valè, l ap ba kilti w valè, sa se yon pakèt bagay li ye pou nou menm Ayisyen. Ou konprann sa m di w la? Pakèt bagay. Pakèt bagay. E sa fè m toujou di sa, m toujou di sa, m toujou di sa, paske m fè anpil eksperyans a Bruna. Paske gen de kòmsi gen de bagay m bezwen regle, m al regle yo pou kò m, m pa ka regle yo. Men depi m parèt a, depi m parèt a Bruna, bagay yo vin fasil pou mwen paske li menm se blan li ye. Ou konprann sa m di w la? Yeah. Gen anpil bagay, yeah, gen anpil bagay m al regle. M pa ka regle yo non. Men lè m al a Bruna, m fè Bruna pase anvan, li di e mari li m ye, m pase trè rapid. Yes, li egziste. Menm Ayiti, li konsa tou. Gen yon pakèt kote m prale, depi m pa ta. Yeah, lè yo wè l ap pale menm lang avè m, yo kwè m. Ou konprann sa m di w la? Wi, epi tou, yo respekte koup, yo respekte koup tou. Se konsa, wi. Nan tout enstitisyon prèske respekte koup. Enben, mwen menm, konsèy pa m, m ap pote sou konklizyon an, e lè koup yo jwenn pwoblèm konsa, se pa eseye al dòmi san nou pa rezoud ti pwoblèm nan. Kèlkeswa l te gwo, kèlkeswa l te yon zwit, pa eseye al dòmi. Tankou, mwen menm avèk Courtney, avan nou te marye, nou te di, kèlkeswa pwoblèm ki genyen pandan jounen an, nou pa pral dòmi san nou pa rezoud sa. Paske lè w al dòmi avèk pwoblèm nan, nan demen si Dye vle, li pi di, li pi lou pou rezoud. Ou konn tande yo di w, lè se pandan maymounen an cho pou bwase l, lè l vin di, ou p ap kapab. Sa vle di se konsa, apre sa, kèlkeswa pwoblèm ou te fè mennaj ou, pwoblèm ou te fè mari w, se yon ti mo ki ka fin ak tout bagay, se mwen dezole. Ok. Ou wè ti mo sa a, se kòmsi li kapab devye yon gè mondyal. Mwen dezole. Cheri, sa m te fè a. Gen anpil gason k ap di, sa m te fè a pa t bon, men yo p ap di m dezole. Yo p ap di, cheri, padon. Konprann? Se ti mo sa, pa al dòmi san ou pa rezoud pwoblèm nan, epi depi ou rekonèt ou antò, just di ou dezole. Ok, bon, bon, se, mèsi. Sa ou fin di la, Jim, li tèlman lou, li vrèman lou nan bouch yon gason, li pa ka, yo pa ka di. Non, bon, se, Ya, ok. Gason, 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 defwa si w gen rezon, l ap difisil pou di l. Ou konprann sa m di w la? Men pa, men pa, nou menm gason, men pafwa yo pa gen rezon, men yo pa ka di tou. Epi, mèsi, ok, pa gen pwoblèm. Jimmy, avan m ale, ban m de twa segonn pou m salye fanatik k ap viv Kanada, Etazini, Sendomeng, Ayiti, Chili, Brezil, e Meksik. M felisite tout moun sa yo k ap gade nou la, k ap viv nan peyi sa yo, e Lafrans, anpil moun nan Lafrans, e yo gade nou, anpil moun Etazini, tout lòt peyi k ap gade nou yo, e sa m pa sonje, Laswis, Latiki, nou salye tout fanatik sa yo. Nou di yo mèsi anpil paske yo sipòte nou. E m panse ke e nan lòt live k ap vini an, n ap gen Jimmy a madanm ni k ap live avè m sou paj mwen an, n ap gentan ban nou dat la, n ap gentan planifye pou sa. E sa fè m plezi, sa fè m plezi paske nou fè yon bèl emisyon. Nou fè yon bèl emisyon. M ap salye Yvette Pierre ki se yon gwo fanatik Valiby a Bloom la ki toujou avè nou tout kote n pase m wè anba live la la. E m salye w anpil depi Etazini cheri. E nou di tout fanatik ki la yo, rete konekte avèk Nwa sur Blanc, rete konekte avèk Valiby ak Douna pou nou ka konnen tout sa n ap fè. Paske nou menm nou mache ansanm, nou zanmi, tout sa n ap fè n ap konnen. E kontinye pataje, kontinye pataje, kontinye abòne. Nou renmen nou anpil, kontinye sipòte nou. Apa. M renmen nou anpil. Moun yo, non, moun yo di, Bruna anvi di yon bagay, wi. Non, m pa anvi di. E ou menm cheri, ou pa boule lekòl, ou ta di pou n ale? Mwen prale, mwen prale. Ebyen ok, mèsi dèske ou te kite sa ou te gen pou te fè, ou te patisipe avèk nou. E Bruna mèsi tou. Mèsi. E pa plis fokis sou kòmantè pozitif, negatif yo, paske ou sot di yon bèl bagay la, 90 pousan kòmantè yo se pozitif. Sa bon. E pa twò li yo tou, si ou wè yo choke ou. E mèsi ankò. Ebyen ok mèsi. Epi n ap tou di fanatik yo, m panse ke nou pral gen yon live kote nou pral fè nou 4 la ansanm, lè sa n ap menm kote, rete branche. Bizou babay tout moun. Monchè m ap tann. Mèsi, pataje, pataje. Nou renmen nou anpil. Babay tout fanatik. Bye. Bye.